Le Journal d'Haïti. Yon lòt fwa, bonjou tout moun. Se avèk anpil plezi, anpil kè kontan, hein, nou rejwenn nou maten an pou n kapab kontinye analize, fè ti kòmantè, reflechi sou sitiyasyon peyi a e gade ansanm ki solisyon n ka jwenn ansanm de pwoblèm k ap trakase bil sosyete ayisyèn nan, trakase bil peyi a. E jounen yè la sèlman, li soulve anpil enkyetid lakay popilasyon an. E gen anpil moun, gen moun ke m konnen ki di m ke yo te genyen pou t al fè kèk tranzaksyon labank. Eben, lè yo tande de twa nouvèl ki vin jwenn yo nan yon seri de zòn nan rejyon metwopolitèn nan, yo just bay vag a kesyon tranzaksyon, yo pa al fè l ankò. Donk, yo pa ale paske yo te santi ke, oudimwens yo te gen kòm lenpresyon ke bandi te pran kontwòl vil la e lapolis te parèt, m p ap di enpwisan non, men pa te an alèt veritableman pa rapò a sitiyasyon ki t ap devlope nan kèk zòn nan rejyon metwopolitèn nan. Donk, sa te enkyete anpil moun, men se yon sitiyasyon tou ki dwe pouse anpil moun reflechi sou kesyon sekirite peyi a. E sa mwen menm li pouse m a poze yon kesyon, a mande kilè finalman n ap rive pran kontwòl sekirite peyi Dayiti finalman. Lè m di n ap la, m vle pale de nou menm, kilè n ap pran kontwòl sekirite a, kilè sekirite a se ap zafè pa nou li ye. Poukisa k fè m poze kesyon an konsa? Mwen raple m nan yon antrevi ke m t ap fè la avèk ansyen direktè jeneral lapolis la, Mario Andresol, ki te di ke ou kesyon sekirite, men kesyon ensekirite peyi Dayiti, se kòmkwa se yon entèriptè li ye. Gen de moun ki deside monte l lè yo vle, yo desann li lè yo vle. E, men malerezman, pa genyen okenn estrikti nan Leta a, ebyen, Leta a pa sifizamman estriktire pou anpeche moun sa yo ki genyen entèriptè sa nan men yo a, itilize l lè lide yo di yo, jan yo vle. Donk, kesyon sekirite yon peyi, li pa kapab, kòman m ta di sa, lèse a dezire konsa. Sekirite yon peyi se yon kesyon deta. E Luni talè a nan kòmansman emisyon an te abòde kesyon an, e m kwè ke anpil moun minimize sa a, men m kwè ke se yon kesyon ki merite apwofondi, ki merite genyen plis detay ki bay sou sa. E m sonje ansyen senatè Simon Dieuseul Desras te evoke kesyon sa tou, lè yo te di ke comment se fait-il à chaque fois nou nan yon peryòd kote Le Journal d'Haïti. Batista swa yo pral renouvle manda li, bon kounye a se kite l ap kite nèt. Epi nou konstate gen yon pik, yon monte densekirite. Gen yon monte densekirite. Donk, kisa ki lakoz? Kòman fè konsa? E kisa ki dwe fèt? Men, nou rekonèt ke jodi a, lapolis la, li ap fè anpil efò, sitou wo kòmandman lapolis la jodi a, gen anpil efò y ap fè pou pèmèt ke lapolis la pi efikas. Men, genyen anpil kontrent. Paske gen anpil mankman nan kesyon mwayen pou lapolis la. Pa egzanp, si n pran nan zòn Petyonvil, Petyonvil, selon enfòmasyon m genyen, se inikman 3 veyikil yo genyen, e gen 2 ladan yo ki pa an eta, ki pa ka fonksyone ditou, ki an pàn. Donk genyen se chofe l ap chofe. Donk sa vle di, yo pa gen materyèl, yo pa menm gen yon moto nan Petyonvil. Sa vle di komisarya Petyonvil se a bout zong l ap travay. Alòske Petyonvil jodi a, m ta ka di se bastyon ekonomi peyi a, si m ka di l konsa. Paske se la veritab, m ta di, de Dèlma, alò, Taba, Dèlma, Petyonvil, se 3 komin kote gen plis envestisman prive ki fèt ladan l. Oke? E si w al sou Taba, ou al pran zòn Dèlma, monte Petyonvil, donk se 3 vil ki genyen, m ta ka di, pi gwo chenn dantrepriz peyi a genyen. Oke? Men, jodi a, ou ka voye je w gade ki dispozitif de sekirite ki pran pou komin sa yo. Ki mwayen ke yo genyen? E gon pratik jodi a, e alò, se pa date de jodi a, depi kèlke tan, e olye genyen de plan de sekirite ki defini, ki planifye pou zòn nan, ou wè ke paralèlman, se pito de de twa polisye y ap afekte a de biznis byen espesifik. Oke? Pa egzanp, ou kapab wè la, yon biznis la, ou pase bò kote l la, sa pa etone w wè nenpòt twa kat polisye kanpe devan l la. Oke, yo genyen yon bakòp bò kote. Ban m pran yon egzanp, m ap ban nou yon egzanp. M ap gen yon m m ap site. Sa men defo sa m genyen. Pa egzanp, lè w pran zòn Kafou Dwouya la, ou desann, ou pral nan zòn Ipawè. Ipawè se yon gwo antrepriz. Dayè, se yon antrepriz k ap fè kontra de milyon de dola avèk, e se Ipawè. Se Ipawè oubyen Sogenia? Ipawè, si m pa twonpe, Ipawè. De milyon de dola avèk Leta pou founi EDH kouran nan zòn Kafou Dwouya la, anba. Men gade sa nou wè ki fèt nan zòn sa pou wè. Se yon ti sou komisarya yo mete devan Ipawè a. M pa konn si nou wè sa, lè li pase anba n ap wè. Anlè nan tèt Dwouya la yo mete yon antèn nan kafou a, men devan Ipawè la, nan kloti Ipawè la yo rale yon bagay yo mete yon sou komisarya. Donk, sou komisarya sa li destine inikman a sekirize Ipawè. M pa konn si nou konprann sa m di a. E lè n al nan zòn nan, n ap wè, apa Ipawè nan espas sa a ki gen a sekirize veritableman, e Site Solèy jis anba lòt bò, kote moun yo abite a, e si w t al nan zòn Fouji, se adwat pou fè pou al lòt bò, men Kafou Dwouya la, se gen yon antèn nan Kafou a kote sikilasyon an fèt la vrèman, se anfas Ipawè a gen yon sou komisarya. Sa se pou Ipawè. Men gon pakèt lòt antrepriz tou, si w al devan yo, w ap wè gen de bakòp ki poste la a, ou konprann, ki nan zòn nan, e ki kanpe devan biznis yo an pèmanans. Anpil de tan polisye. E se sa ki te koz lè yo te pran inisyativ pou te deplase baz udmo a pou yo voye l nan Site Solèy, te gen anpil pale anpil, te gen joure paske udmo yo, yo konnen sa vle di kote yo te ye a. Sa vle di, kote yo te ye a, yo te konn genyen ti frè pèsonèl yo avèk de biznisman, de antrepriz pou garanti sekirite de biznis nan zòn sa a. Mwen menm, mwen konnen, pa egzanp, lè w pran yon komin tankou Kafou, yon nèg ki komisè Kafou, pa egzanp, m pale pou zòn ke m konnen, e sekirite, alò, li gen pou l chita oubyen pale, m byen di, chita pale, w a entèprete l, si w vle w ka ba l yon lòt konotasyon, wi, avèk anpil de nèg ki gen gwo biznis nan Kafou. Ok? E bagay la vin yon kesyon de sekirite prive. E m konnen ke wo kòmandman lapolis la, jodi a, DG PNH la, m konnen ke li okouran de kesyon sa yo. E m kwè ke genyen efò l ap fè pou eseye frennen l. Men se yon bagay ki fasil. Se yon bagay ki fasil. Donk, se sa k fè mwen toujou di anpil moun ke lè w wè yon bon maten ou tande kon pi gon monte de sekirite, pa panse se yon bagay ki san dout fèt de manyè o aza. Mwen menm nenpòt nèg ki espesyalis nan kesyon sekirite a va konprann sa m ap di a la. E gen de zak ki ap fèt de fason similtane nan plizyè zòn. Donk sa li merite pou kesyone. Pa egzanp, samdi a m ap gade yon atanta, yon atak teworis ki fèt London Bridge, sa vle di an Angletè, a Londres, sou pon sa ki rele London Bridge la, e ki trè koni, yon zòn touristik. E jis 3 zè, 4 è avan, otorite anglèz yo potko vle pale de teworis, yo te de preferans vle pale de ensidan. Poutan, se 3 atak ki fèt nan menm moman e tou lè 3 gen prèske menm objektif la, touye moun. Bay kout kouto, nèg la monte yon machin, li derape, l ap frape moun, pase sou tout moun ki jwenn nan tout zòn nan. Menm sa te fèt Ozetazini dènyèman, yon nèg ki monte yon machin la, l start epi kouri sou tout moun ki gen nan vil la, kouri, frape moun. Epi yon moto, yo di w ke moun yo desann, yo ponyade moun yo ki yo frape a machin nan ankò. Donk, se jis aprè, yo admèt ke se yon ak teworis lòske Eta Islamik la revandike ak la. Donk, se di, bagay yo fèt an menm tan, yo kèlke pa se yon bagay ki planifye. Donk, mwen menm, lè mwen wè nan peyi m, e vè 11 è m tande, a, gon yon dam la, yo tire l. A 1 è 30, m tande gon atak ki fèt kote yon lòt zanmi la. A 2 zè, m tande gon, ou konprann, m tande gon atak ki fèt nan menm peryòd la tèl moman. Donk, mwen blije enkyè. M pa di se yon bagay teworis, non. Lwen de la, oke? M pa nan nivo sa. Nou pa nan nivo bagay teworis. Se pa sa nou ye. M ap pale de yon, èske pa genyen yon bagay byen planifye k ap fèt la? Èske pa gen yon planifikasyon pa rapò a sa? E se sa k fè m ap mande ke lapolis la dwe pi vijilan, men tou, fòk yo mete an branl sèvis ransèyman yo. Paske mwen m gen kòm lenpresyon nou pa gen sa yo rele sèvis ransèyman ditou andedan peyi a. Nou pa ansenye n ditou. Sekirite enteryè peyi a, li lese a dezire. Sa vle di, ansanm de otorite ki la, ki pou jere kesyon sekirite a, m gen enpresyon yo pa gen enfòmasyon a tan reyèl. E poutan, gen lajan ki la pou sa. Gen lajan ki la pou kesyon ransèyman. Donk, m pa ka konprann pou de gen bagay ki rive epi se fini. Mwen m pral ba nou de twa egzanp la ke mwen menm gen bagay m oblije di tèt mwen peyi sa a sanble yon peyi mafya. Se yon peyi mafya e on nèg fòk ou trè pridan. M pral pran yon egzanp senp avèk nou n ap konprann sa m ap di a la. Mwen menm, m konprann mal. E mwen, m ap oze di se sèl Ayiti yon bagay konsa ap pase epi l ap pase jan w wè l pase a la. Pa gen anyen ankò aprè. Epi se fini, pa genyen okenn, m ta ka di swivi ki fèt, pa gen anyen. M pa konn si n sonje bagay sa a. Yon enspektè de polis nan ri de la Réunion an, bandi a moto touye. E tout moun wè videyo a. Videyo a t ap sikile sou entènèt la. Tout moun wè se yon egzekisyon a bou pòtan yo fè. Men jiskaprezan, èske n janm tande lapolis anonse ke y arete endividi sa yo ki te touye enspektè sa? Nou tande sa? M poko janm tande, ah bon, petèt, wè m byen di m poko tande. Ah, se lefèt mwen m pa tande l, oubyen m pa wè l. Èske n janm tande yo prezante nou Aye bò lakay? Èske n janm, sa nèg yo fè yè samdi a wi, polisye yo wi. Èske nou janm tande ke misye, èske n janm tande ke yo arete moun yo, yo prezante nou bandi sa yo ki te touye polisye. M pa sonje ki jan polisye sa te rele, se yon enspektè m kwè misye ye, m pa sonje non li. Men sou moto, de nèg yo pase, yo tire l, yo kouri desann, y al monte yon lòt moto, kamera te filme li, tout moun wè. Tout moun wè imaj la. Donk, materyèl la, imaj yo disponib, lapolis ta kapab genyen mwayen, pa konnen, pou netwaye imaj, gade vizaj la pi byen. Men èske menm yon avi de rechèch, m pa tande yo lanse dèyè moun nan. Tande byen sa m ap di a wi. Videyo a disponib. Sa vle di pa gen mwayen teknolojik pou ki pèmèt ke yo fè yon zoom sou vizaj la, pou omwen gen yon avi de rechèch ki lanse nan tout medya, nan tout mi, pou y ap gad foto moun sa a, pou kèlkeswa yo wè l, pou yo pran l pou nou. Èske n janm tande sa ankò? Voye l pale? Non. Lankèt se pouswi e tout bagay fini. Enspektè a mouri, li mouri epi aprè. Avan yè la n tande, nou gad nan yon videyo, 3 jèn gason k ap vyole yon demwazèl. Bagay la fè anpil pale, gade palmantè pran bagay la yo awoyo, yo fè bri, lapolis, nou janm tande prezidan yo di n y arete youn nan mesye sa yo? Èske gen menm volonte sa k te genyen ba yon pran nan goumen pou te jwenn mesye yo, èske nou wè menm bagay la k gen la? Bon, m gen enpresyon yo bliye mesye sa yo te nan lanati. Mwen wè ti mesye sa yo kounye a la y ap trip, y ap, si pa kontinye refè sa yo te fè a, pa gen anyen. Nou tande yo anonse kèk bagay ankò, nou tande yo prezante nou yo, non. Paske nou pa gon sèvis ransèyman ki fyab. E sa sa vle di wi. E pa di m di yo pa gen volonte pou fè, pou arete moun yo non. E pa di m di ke lapolis sa sanble se pa sou arete moun ki fè aksyon yo non. Men antre nou, si gen volonte a, lapolis wi k fè sa, pa genyen mwayen pou yo fè l. Paske kisa k ap pèmèt ke lapolis mennen operasyon pou arete de bandi, de nèg ki fè de zak malonèt? Ransèyman pou yo gen, enfòmasyon pou yo dispoze. Men pou yo gen enfòmasyon sa, fòk gen yon selil k ap travay sou sa. Fòk gen yon selil de ransèyman, fòk gen yon ekip ki pou enfòme an tan reyèl lotorite polis yo, men kèl kot, tèl kot bandi ye. Donk gen mwayen pou yo fè ankèt yo. Si m pa twonpe m, polis sa, enspektè pa prèske gen 1 an depi bagay sa te pase. 1 an, m sonje lè bagay sa pase, moun nan Rue de la Réunion te tèlman fristre, move, yo boule kawoutchou nan Rue de la Réunion, epi aprè. Jiskaprezan, pa gen okenn swivi, pa gen anyen, m pa janm tande yo arete pèsonn nan kad afè sa. Yo pa janm rann li, si yo arete l, yo pa rann li piblik. Si yo arete moun ki fè sa, yo pa rann li piblik. Yo pa enfòme moun anyen de anyen. Donk se yon ansanm de ka ke m pran avèk nou pou montre nou ke gon blòf nan kesyon sekirite a isit, donk pa bay tèt nou manti kòm sitwayen kòm kwa leta li sousye de sekirite nou, leta li ap aranje l pou li garanti sekirite nou pa bò isit. Fò nou bay tèt nou manti sa. Fò n pa bay tèt nou blòf sa paske lè n gade, lè n analize, lè n konsidere ansanm de fè sa yo, nou rann nou kont ke veritableman pa gen okenn dispozisyon vre, Leta pa pran dispozisyon vre pou garanti sekirite sitwayen yo. Men poutan, y ap garanti sekirite moun, y ap garanti sekirite. pa yo. Y ap garanti sekirite de VIP, sa vle di de pèsonaj enpòtan. Tankou les grands babines du secteur privé. Y ap sekirize les grandes entreprises ki merite sekirite, hein? Ki merite sekirite. Lapale.com. Men, la majorité de la population, i lese pou kont. On moun, on senp sitwayen, on jèn medsen de 32 ans ki ap sikile abò veyikil epi nèg parèt yo tire. Sa, l ap entèpele moun nan moman sa pase a. Y ap gen ti pwoblèm, y ap santi se fristran, se dekourajan. Men aprè, nou pral tande menm fristrasyon sa a repete ankò kou gon lòt ki mouri menm jan. Men avan, si poko gon lòt moun, y ap rete byen fre, bagay la ap vin frèt. Tout bagay ap pase. Lè ou genyen yon peyi kote kesyon sekirite a, li pa garanti. E pa etone, e sa k bèl la, ou pa konnen e kisa ki lakoz de tanzantan genyen monte de ensekirite a. E gen anpil pawòl k ap pale. E gen sispisyon, m ta ka di de sispisyon lejitim pa rapò o kesyon minustah. E kòm Ayisyen, kòm sitwayen, ou rekonèt ke kesyon sekirite a vre, li pa nan men nou, nou pa gen kontwòl li vre, nou pa gen kontwòl sekirite andedan peyi a. Le Journal d'Haïti. Pa egzanp, m ap tande, m ap li yon depèch yè, mwen wè ke lapolis jamayikèn, nan kad yon operasyon ke yo t ap mennen a Kingston, nan afwontman avèk 2 bandi, yo abat yon bandi ki te gen yon galil nan men l. E lè yo rekipere galil la, y al ansenye yo, galil la se pwopriyete Polis Nasyonal Dayiti. Ki Jamayik. E sa, li ranfòse konviksyon otorite jamayikèn yo, kòmkwa ke gen de gwo trafik dam k ap fèt ant Ayiti e la Jamayik. Mentnan, si n t ap fè sekirite vre, si n t ap fè peyi, enben, otomatikman otorite jamayikèn yo enfòme n de sa, enben, retrase zam nan. Paske pa gen anyen nan administrasyon piblik la, pa gen trasabilite. Retrase zam nan. Zam sa a, kilè lapolis la te fè akizisyon de li, kote l te ye, nan men kiyès li te ye, nan ki depo l te ye, e de tèl peryòd a tèl peryòd ke nou pa remake prezans li, enben, nou note sa, kiyès ki te an chaj de sekirize tèl espas, ki moun, nan men ki moun li te ye. Epi nou fè swivi a. Epi nou remonte a moun nan ki ap vann zam lapolis yo. Epi nou mete l anba kòd. Alò, se sa ki si konplike. Men non, sa k pral pase? Ann di ke yo ta fè l. Epi, se yon bagay espageti, y ap wè se yon zanmi. A, misye se zanmi m, papa, misye ki nan lajan, papa, ban m jis rale zòrèy misye, epi se fini. Gérard Latortue kòm premye minis te di sa. Li te di ke lè l fèk antre anndan peyi a, li te minis, li panse ke se yon peyi li pral dirije fasil. Men lè li kòmanse dirije peyi a kòm chèf de gouvèneman, pran konesans de ansanm de dosye, pran konesans de fonksyonman peyi a, li rann li kont ke se yon peyi ki engouvènab. Se yon peyi, se spageti bagay yo ye. Lè entèl fè yon zak, ou pral manyen l pou touche l, pou di l ke atansyon la ou vyole lalwa, li dèyè do l te gentan gon lòt nèg ki pi pwisan pase w menm ki di atansyon, pa touche sitwayen sa. Se afè pa m li ye. Donk, se yon bagay espageti. Se yon bagay espageti ke l ye. E se yon bagay espageti ke l ye. E la fèmen. Se yon bagay espageti ke l ye. Donk, li vin rann ke jere peyi a trè, trè, trè difisil. Konplike. Donk, se sa k fè genyen yon gwo efò pou nou fè. Yon gwo efò. M pa konn ki non n ap ba li, operasyon ke nou pral gen pou n fè a. Men pou mwen, se yon veritab sezaryèn ki pou fèt anndan peyi a, pou nou pèmèt veritableman nou dekole ak peyi sa a. E sezaryèn sa k pou fèt la, se nan nivo lajistis pou l fèt. Paske tout pwoblèm densekirite ou wè n gen la, se yon pwoblèm de lajistis li ye wi. Se yon pwoblèm de jistis ke li ye wi. Se paske pa gen lajistis. Se paske lajistis la li fèb. Li fèb. Ou gon jistis ki kontwole pa yon ti gwoup. Yo mete moun yo vle deyò e yo mete moun yo vle anndan. E yo fè l lè lide yo di yo. Ou gon jistis se li o pli ofran. O pli ofran. Gen de bagay k ap pase nan sistèm jidisyè la la. San rann nou kont, se li menm ki vin, m ta ka di, rann sekirite peyi a bokou pli konplike wi. E pwoblèm lajistis la, li pa lye sèlman a kesyon arete bandi, lage bandi non. Men gen yon ansanm de zak malonèt k ap fèt anndan peyi a. Lajistis la kosyone yo wi. Lajistis la fè bokou wi. Pa egzanp, lè n konsidere kesyon tè wè m t ap pale avè n dènyèman an. Yon nèg ki gen teren l prive nan yon zòn, gen plizyè moun k achte nan Aden Jacques se prive. Epi yon patikilye li moute, ki fèt ke l gen pouvwa, li moute l di bagay leta l ye, l pran l. Nèg la pran lajistis. Gon refere k soti an favè l, e yo di refere sou refere ne vo, si pa gen apèl ki fèt, an dwa. On dwayen tribinal deside tou bòdwa l antre jijman refere ki te sot la, li soti pwòp jijman pa l pou l fè ke nèg la kontinye pran posesyon teren an, malgre teren pa pou li wi. Dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens la k ap fè sa wi. Donk, lè w wè se yon jistis k ap fonksyone konsa, e ou mèt fè rekou al tout kote, tout nèg yo di a se koneksyon, youn se zanmi lòt, pran dwayen, pran prezidan CSPJ, pran tout se zanmi, se spageti, youn zanmi lòt nan sistèm, e avoka yo, youn zanmi lòt, youn konn lòt. Bon, gon bagay ki pa, gon bagay k ap pase la nan sistèm nan, petèt ke anpil moun pa pale de li, nou pa konprann. Ban m di nou yon bagay. Nou wè Youn nan fwa kote nèg la konn oblije rann jistis, se lè laprès pale de yon dosye. Enben, konn sa yo antann yo fè la, sitou nan nivo bawo a. Yon dosye ki devan lajistis, avoka pa gen dwa vin pale l devan nan mikwo laprès. Se dwèt sa ke yo pran. Yo adopte sa. Kounye a, yon nèg w ap fè w abi nan enstans la, ou pa ka, ou pa okenn kote ou ka vin pale. Avoka li menm li pè pou bawo a pran sanksyon kont li, pou pa l pale pou ou. Avoka pè e yo al pale pou ou. Epoutan, dosye a, li ap trennen paske sistèm nan kontwole. Ok? Ok. Fòk nou konprann sa m vle di a la. Donk, se yon jistis pou nou repanse. Pou nou repanse, pou n clean up, jan nou di a, pou n clean li. Lè n clean jistis la, n ap genyen yon meyè sekirite. E sa, fòk lapolis la tou. Mèsi. Gen moun ki voye non enspektè a ban mwen, e se enspektè Baga Saint-Cyr ke yo te touye nan ri de la Réunion an. Jiska prezan pa gen anyen ki fèt, pa gen anyen ki di sou lanmò Baga la, enspektè Baga la. Tout moun bliye l. Tout moun bliye l, se fini. Donk, sa vle di, lapolis la pa gen sèvis ransèyman vre? Kote lajan ki disponib pou sèvis ransèyman, kote li? Kote l? Paske pou yon frè dam rete yo asasinen l konsa, epi jiskaprezan pa gen limyè, malgre te gen kamera, te gen videyo, kòmsi moun sa yo ki te gen sou yo, yo gentan pran lafwit. E menm si yo te pran lafwit, se nan lòt peyi ke yo ale. M sèten aprè Ayiti, a mon avis, se peyi ki pi pa kontwole kesyon sekirite l. Lè s on manda entènasyonal, gen Entèpòl. Nou janm tande bagay konsa fèt? Pa genyen. Pa genyen. Donk, gen kesyon pou n poze. Kisa k fè sa? Le Journal d'Haïti. Kisa k fè l? Sa k ap pase? 1, nou idantifye pa gen sèvis ransèyman. Paske tou bònman, kesyon sekirite a, e pa nou k kontwole l vre. Se yon ilizyon ke n ap bay tèt nou. E 2, mafya nan lajistis la. Mafya kontwole jistis la. E jodi a, Si w ale nan sistèm jidisyè w ap fou, w ap di m gen de seri de jij ki plis sou negosye yon dosye ke lè rann jistis wi. Paske lajan an li menm, li pa gen pwoblèm pou l fè l pa tou lè mwayen. Ou konprann? Donk, se, m ta ka di, jij sa yo, se de eleman ki konplis nan otodestriksyon aparèy jidisyè la. Ou konprann? M ka pran de egzanp, nou pran Lama Belizaire pa egzanp. Ou konprann? Donk, se yon bagay ki trè grav pou nou pran trè o serye sa k ap rive la a, jodi a anndan peyi a. Donk, pa sèlman m ta ka di, m ta ka di lage bagay la sou, m ta ka di, a, lapolis, epi ou pral wè, nan jou k ap vini, ou pral tande komisyon jistis nan Sena, ou pral tande yo pral konvoke direktè jeneral, konvoke CSPN pou vin bay eksplikasyon, epi blòf demagoji. Blag wi. Men yo, pa gen anyen vre k pral fèt. Pa gen anyen k serye vre. Yo konnen sistèm nan kote l malad la. Yo konnen kote l pouri a. Yo konn kote pou y al touche a. Men se yon, yo sou blòf, yon mafya. N ap tounen sou Ti Refleksyon, nou pral jwenn Jòj pou n gen plis detay. E, alo Jòj. Alo Senton, alo Senton. Wi, wi Jòj, ki dènye nouvèl? Enben, dènye nouvèl nou genyen, aparaman, direksyon oubyen wo kòmandman pnh la sanble pran trè o serye dènye remonte fenomèn ensekirite yo, sitou nan depatman Lwès la. Genyen DG pnh la, nan moman n ap pale la a, ki poko rive nan biwo l, men enfòmasyon yo rapòte se nan CSPN li patisipe. Men sòti nan CSPN nan, DG pnh la deja genyen responsab diferan sou komisarya ak komisarya nan depatman Lwès la ki deja ap defile nan biwo direksyon jeneral la sou Petyonvil la. Deja nou remake genyen prezans kòdonatè depatmantal yo, komisè Carl Henry Boucher. Carl Henry Boucher, nou wè tou responsab DDO a, Alain Auguste, ki deja prezan, genyen plizyè responsab komisarya nou wè ki deja prezan, genyen komisè Leyogàn nan nou wè ki prezan, genyen komisè Kafou la nou wè ki prezan, genyen responsab Sen Jozèf, genyen responsab Mòn Kalvè, gen responsab Klisi ki la, gen responsab Fò Jak ki la, genyen tou responsab ki nan lòt jiridiksyon nan depatman Lwès la, tankou Gantye, ki yo menm deja prezan nan lokal direksyon jeneral lapolis la. Donk, se enfòmasyon nou rive rekeyi nan men ansanm responsab sa yo ki pral patisipe nan rankont sa a ke yo konvoke yo. Donk, se wo kòmandman an ki konvoke yo, selon enfòmasyon an. E rankont lan, li ap gen youn nan pwen kapital yo, se dènye remonte zak ensekirite yo. Donk, tout jiridiksyon Lwès la, responsab komisarya e sou komisarya yo deja an majorite deja reponn prezan nan nivo direksyon jeneral la pou vin patisipe nan kad yon rankont. E jan nou sot di talè a Senton, youn nan pwen kapital nan rankont sa a, e selon enfòmasyon nou ta jwenn, ta fè konnen se kesyon remonte ensekirite yo, sitou nan depatman Lwès la. Donk, tout responsab yo, yo menm nan depatman Lwès la, yo konvoke maten an la, nan nivo direksyon jeneral. Donk, sa vle di pral gen yon reyinyon de wo nivo la, ant tout responsab polis nan rejyon metwopolitèn nan avèk wo kòmandman an pou gade kijan yo pral eseye frennen kesyon ensekirite sa ki gen yon remonte la pandan dènye jou sa yo. Wi, se sa, se sa, Senton. E responsab yo, yo menm yo, yo pa sispann defile nan nivo direksyon jeneral la pou yo al pran plas nan espas ki amenaje. Men paralèlman, pa gen youn nan ou rive fè ti pale avèk yo menm off the record ki di w kisa ou panse de remonte ensekirite sa a? Bon, e genyen ki gen de apwòch diferan, e genyen ki gen de apwòch diferan, genyen tou ki panse tou e dinamik ki te genyen nan nivo sekirite e pa rapò avèk ansyen DDO a, dinamik lan, e pou yo menm dinamik lan li koupe. E imedyatman dinamik lan koupe, e nouvo chèf la, li ap bezwen on tan de wodaj. Donk, pandan tan de wodaj la, pou yo menm, se sa k ta eksplike fè genyen remonte sa a ki genyen nan nivo ensekirite a. Men, gen ladan yo m pale avè yo ki di yo menm yo plis ke detèmine pou yo. kapab konbat kesyon ensekirite a. Alò, lè Mike Justin te nan tèt DDO a, te genyen yon sòt de, m ta di, yon travay ki fèt, paske m te konn souvan wè nèg yo nan lari de tanzantan, te gen yon afè de karavàn menm, m kwè se Mike Justin ki demare ak kesyon karavàn sa a, karavàn nan tout zòn yo, e m konn kwaze avè yo tout nannuit. Donk, pa genyen menm dinamik sa a, e sa, yon ti kras, m ta ka di, demobilize lapolis la pa rapò avèk kesyon dispozisyon yo te konn pran. Donk, ou panse se dinamik sa a yo pral reyaktive nan kad rankont sa a? Bon, nou pa vle itilize mo demobilize a, men se pa menm dinamik lan ki genyen, paske lè w chanje yon responsab, ou mete yon lòt responsab, li mande yon tan de rodaj. Donk, pandan peryòd tan de rodaj sa a, genyen de enpèfeksyon nan chèn de kòmandman. Ka gen ti fay. Ka gen ti fay nan chèn de kòmandman an. Donk, se analiz sèten ladan yo, men ki kwè ke reyinyon maten an, li ap gen anpil enpòtans e y ap kapab al pase lòd yo avèk lòt polisye ki nan komisarya oubyen sou komisarya, swivan sa ki sòti nan rankont lan. Men note byen moun k ap tande yo, direksyon jeneral la, selon enfòmasyon mwen jwenn la, pran serye e maten an la genyen tout responsab jiridiksyon Lwès yo ki konvoke. Mwen wè responsab ti pòs ki nan Kafou Douya la ki prezan, tout responsab Gran Ravin nan ki li menm deja rantre pou li al pran plas ki CP Leyogàn nan. Mwen wè tou komisè Kafou a, ansyen responsab CIMO a, Paul Mina, misye ki te la byen bonè ki deja pran plas li, e tan dot lòt responsab ke vizaj yo pa twò familye pou nou, men ki yo menm deja reponn prezan pou al patisipe nan rankont sila. Men note byen, DG PNH la, li poko rive paske enfòmasyon an rapòte li ta toujou ap patisipe nan CSPN ki ap dewoule maten an. Vwala, mèsi, mèsi anpil Georges, rete sou plas. Dè ke DG PNH la rive, n ap gen chans genyen ti primè, fè ti pale avèk li sou dènye konsiy ki pase nan CSPN nan, epi li pral eseye mobilize twoup li pou eseye bay yon lòt pèsepsyon nan lari a pou kesyon sekirite a. Mèsi anpil Georges. Dakò, Sèton, n ap rete sou plas, n ap di moun yo, nou menm nou nan nivo direksyon jeneral la, tout dènye detay pa rapò avèk dispozitif lapolis anvizaje pran pou frennen aksyon kriminèl yo nan kapital la, n ap pote tout dènye enfòmasyon nou jwenn pou yo. Vwala, mèsi. Vwala, se te Georges Fortuné ki li menm prezan nan nivo direksyon jeneral lapolis la, kote jan n di la, gen yon veritab mobilizasyon e nou te gen enfòmasyon an de premyè men ke t ap genyen mobilizasyon sa a jodi a, enben nou menm nou te pran dispozisyon pou n prezan, pou n kapab enfòme popilasyon an sou sa k ap fèt yo, paske jodi a fòk gon siyal ki voye bay bandi yo tou. Fòk gon siyal ki voye bay bandi yo, paske lè yo gade, yo wè yo poze aksyon an, biw, yo touye moun, yo touye de moun, yo touye twa moun, pa gen okenn replik, pa gen anyen, yo pa santi gen okenn mobilizasyon ki fèt, pa gen anyen vrèman k ap regle, donk se nòmal pou yo kontinye pran e kontinye ap poze aksyon malonèt k ap poze a. Men la m panse jodi a, san dout aprè rankont lan, aprè rankont sa a ki pral fèt nan nivo direksyon jeneral lapolis la, m sèten ke pral gen yon repons, yon repons ki pral bay nan lari a e san dout nou pral wè prezans polisyè la bokou plis nan lari a. Men, sepandan, sepandan, fòk gon bemòl pou n mete. Dènye tan sa yo, m wè lapolis la, li trè trè brital. Mwen pale an konesans de koz. E Yandy Frantz Fidel pase yon move moman yè. E moun nan zòn Fontamara, nan Tibwa, nan zòn Delwi, avan yè pase yon move moman. Yo bat anpil moun, yo arete anpil moun ki pa gen anyen pou wè avèk kesyon bandi y ap chèche. Yo boule moto moun, yo boule machin moun, yo kreve kawotchou machin moun, yo kraze kay moun, yo boule kay moun. Donk se pou m pa konnen lapolis ap fè mòd aksyon sa yo. Ap boule kay, met dife nan kay, met dife nan moto. Gen plis kon trantèn de moto ke nèg yo boule nan zòn nan. E yo bat moun, de moun k ap soti nan vèy de nwi, sa jèn de nwi moun yo rele yo vèy de nwi an. Yo bat moun yo, yo arete moun yo. Sa li inakseptab. M panse ke se vre, fòk lapolis la bay yon lòt, ok, talè n ap fè yon ti pale sou sa, DG. Nou pral fè, pa gen danje, DG. E nou kapab bay yon lòt, nou kapab, sa di, pran dispozisyon pou n sekirize vil la. Men dezòd la, kòmsi britalize moun, bat moun ki inosan, aji avèk britalite a, fòk nou fè anpil prekosyon. M panse se nan bagay la, kòmandan lapolis la dwe pou l pase kòm enstriksyon, n ap ogmante prezans lan, n ap fè operasyon, men pandan n ap respekte dwa moun. Pandan n ap respekte dwa moun. Donk, m panse se youn nan bagay pou DG a pase kòm enstriksyon ki kapab pèmèt ke polisye yo pi efikas, k ap pèmèt ke nou fè ak sa yo ke bandi ap poze nan dènye jou sa yo. Donk, li posib pou nou fè yon ti pale avèk ansyen DG PNH la, Mario Andresol, maten an. Nou pral eseye fè sa toutalè pou nou fè yon ti pale avèk li, ki sou remonte ensekirite a, ki jan l konprann li li menm kòm ansyen DG, e panse li genyen yon jan l wè kesyon an maten, kèk konsèy tou l kapab bay a nouvo, a wo kòmandman sa ki la nan lapolis la, Denis. Denel, mwen, m ta pral senpleman di, kesyon ensekirite a nou wè ki retounen la, ki refè sifas la, tankou n te di li nan miz an kontèks, tankou n te di li nan salitasyon, e tankou w sot fè l talè avan Jòj te entèveni an. S on dosye nou remake ki refè sifas avèk kesyon MINUSTAH k pral kite peyi a. E s on dosye tou kote okenn moun pa epanye. Gen de moun jodi a la ki ka panse se pa yo menm k ap viktim. Gen de moun jodi a la ki ka panse yo gen chèf, yo gen dwa, gen moun avèk yo, gen polisye avèk yo ki ka asire sekirite yo. Men m panse s on dosye ki ka frape nenpòt grenn moun li ye a. S on dosye nenpòt moun ka viktim ladan l. Donk, m panse gon mizanplas ki ta sipoze pran, kòm gon chita pale k ap fèt la maten an, m panse gon mizanplas, m panse gon solisyon oubyen m panse gen kèk solisyon ki pral soti avèk yo, kèk pwen ke yo pral antann yo sou yo, pou yo gade pou yo wè kijan y a frennen kesyon sa, pou yo gade pou yo wè kijan y a evite gen de inosan ki viktim, pa egzanp, dam sa ki viktim yè lan. Sa se yon bagay nou deplore. Tout moun gen dwa pou sikile nan peyi a, tout moun gen dwa pou fè travay yo nòmalman, men w ap imajine w yon peyi ki toujou ap di Haiti is open for business, e jodi a la, w ap gade kijan ensekirite a ye, w ap gade kisa k ap fèt. E sou konpòteman lapolis, m ap swiv sa k t ap fèt yo, m sot, m gade l nan televizyon, m tande deklarasyon yo, m tande moun k ap pale. Èske s on nouvo fòmil pou lapolis la rive a fen li, lè m di rive a fen li pou l fè travay li? Si s on nouvo fòmil, sa nou deplore l, paske nou panse se dwa lapolis la pou l entèveni, se dwa lapolis la. Si gon dezòd k ap fèt on kote pou l entèveni pou evite dezòd la, pou asire sekirite e vi e byen popilasyon an, m panse se dwa l, men pandan n ap fè travay nou an, ann evite gen lòt domaj kolateral ki fèt, ann evite gen moun ki viktim sou lòt fòm, pa egzanp afè yo boule, pa egzanp moto yo nou wè ki boule, kawotchou machin yo ki plat, sa pa antre nan kad travay lapolis la. Gen kay ki boule, m wè imaj yo, sa pa antre nan kad travay lapolis la. M panse jodi a la fòk tout moun gade tèt yo, pa di se paske m Luni, pa di se paske m Blondine, m se Senton, m se Jòj, m pa ka viktim. Tout moun ka viktim nan sa k ap fèt la la. Nou pa pral rele zak teworis jan prezidan an di l la non, nou pa pral fò konsa non. Men m panse nou ka evite aksyon sa yo. Pandan n ap pale de zak teworis la, gen l nan tout peyi, menm si chak peyi fè l on jan. Gon pwoblèm konsa nou menm se ensekirite n ka rele pa nou an, men la, men nan Wayòm Ini, w ap wè aprè atak ki fèt la, de kou lapolis gentan pale w de arestasyon ki fèt, gentan gen 3 moun ki, gentan gen 3 moun ki arete. E jodi a anonse twazyèm moun nan ki jwenn arestasyon. Nan 8 minit yo gentan metrize 2. Sa e travay y ap fè la wi. Se pou popilasyon, se nan enterè popilasyon an wi. M panse jodi a gen plis efò ki dwe deplwaye. Paske fò n sispann chak lè minis la di l prale, pou n ba yo yon rezon ke nou bezwen yo jodi a toujou. Ann al jwenn ansyen direktè jeneral lapolis la, Mario Andresol. DG Mario, bonjou, kòman nou ye? Bonjou Senton, e n ap pwofite salye tout zanmi k ap tande w yo, e n ap pwofite salye ekip la tou, ki chak maten ban m monte tren an pou ap bay bon enfòmasyon, bèl analiz. Donk, se avèk plezi ke maten an m pral fè yon ti entèvansyon nan emisyon an. Alò, jodi a la nou konstate genyen yon remonte espektakilè, si m ka di l konsa, de kesyon ensekirite a, e sa ki oblije mobilize wo kòmandman lapolis la, e dayè ou sot tande l la, nou prezan nan nivo DGPNH la, Direksyon Jeneral Lapolis la, kote genyen tout wo kòmandman k ap rantre, k ap defile la pou yon reyinyon espesyal aprè CSPN nan ke DGPNH la ladan l. Ou menm ki se ansyen DG, se si ke ou konn viv evenman sa, viv moman sa yo lè gen remonte a. Kisa w ka di nou sou kesyon sa, Mario Andresol? Kòman w konprann li? Bon, dabò, m di w, M ap gade remonte ensekirite sa, l ap fèt nan yon kontèks sosyal kote ke gen anpil pwoblèm. Yon kontèks sosyopolitik avèk anpil pwoblèm. E ou gon konfizyon ki ap alimante la tou, nan sans kòmsi m ta di w, ou genyen tout tibilans sosyal sa yo o nivo pakèt manifestasyon, gon plizyè sektè touche, enplike nan yon sitiyasyon ekonomik vrèman di jodi a. E rapidman, ou gen yon remonte ensekirite a. Donk, ou pral gen tandans tou, defwa, lye l avèk sa. E an menm tan, gen de moun ki avèk de entansyon byen detèmine ki kapab ap alimante l tou. Mwen menm di kapab ap alimante l tou. Men pou mwen menm dabò, m ap, sa m ta konseye mesye yo nan lapolis la, fò yo chache òganize tèt yo a lentèn. Paske ou gen enpresyon jodi a, gon yon sòt de dekourajman tou, yon sòt de demotivasyon, e ki fè w pa tèlman santi prezans nèg yo, ou dimwens lè w santi yo kounye a la, se de prezans, de bagay brital ke yo fè ki vin pi lwen ke pwoteje yo pou ta pwoteje popilasyon an. Donk, jodi a la, nou gen yon remonte ensekirite, mesye yo pa pran dispozisyon, mwen menm m ta sou sa, e se de repons ponktyèl li pral ye. E ou pral wè kòmsi m ta di ou pral maksimize prezans lan, e prezans lan kounye a la tou pral yon ti jan e bay ti bay rasire moun ke lapolis la. E m byen di ponktyèl paske nou pa t sipoze rive nan faz jodi a ankò pou se repons n ap bay e a e yon remonte ensekirite. Ou te sipoze gen de mezi pèmanan ki pran jisteman pou anpeche ke mòd bagay sa yo rive. Donk, si w ap gade byen, lontan ou te konn jwenn yon prezans 24 sou 24 nan plizyè pwen anndan e nan kapital la, ki te konn fè depi yo fè prevansyon. Donk, o nivo prevansyon, fòk nèg yo pran pi prezan. Sa se premye bagay la. Dezyèmman, demotivasyon vin ki li kreye ki bon. Se ou di gon sitiyasyon flou ki egziste nan lapolis la apati dènye evènman yo ki te rive, swa nan Akayè, ou obsève de chanjman ke te mande pou te fè. Donk, pa gen nèg ki bò wi, kounye a la, donk yo pa konn si yo kòmandman ap rete, si y ap estabilite. Pou polis la, yon ti jan estab kounye a la, ki fè ke ou vin gen demotivasyon tou nan sèten nivo. Donk, jodi a la, ou pral gen ankò, m ap repete l, nèg yo ap fè, yo ap fè, sa n ap rele, de reyinyon, yo pral pran de mezi ponktyèl, yo pral fè prezans lan, yo va maksimize prezans lan nan lari a, men se pou tan. Se pou tan. Men, donk, fòk ou gen. Ou sot di la talè a, youn nan bagay ki kapab koz sa, ou santi yon sòt de demotivasyon lakay mesye yo, alò, mesye dam yo, mesye dam polisye yo. Donk, kisa ou menm ki ta lakoz demotivasyon sa a, Mario Andresol? Non, mwen di l, mwen di l, pa egzanp, te gen yon bri, tout mwa pase yo, kote ke, bon, nou vle mete moun oubyen gon anndan lapolis la, genyen yon sitiyasyon destabilizant ki rive lè moman sa yo rive, ki kòmsi pwoblèm nan, li rete, li pa sanble ke kòmsi ta dwe gon flou. A nenpòt lè, kòmandman yo va chanje, a nenpòt ki lè, nou wè ki moun k ka vini. Donk, vin pa genyen yon angouman kounye a pou bay lòd pou ta ka egzekite e pou kapab respekte sa ki konsiy ki bay yo o nivo, nan nivo lari a. Bon, sa se pa, m pa, li pa jwe fondamantalman non, men li genyen enpak li sou sa k ap fèt la tou. Donk, jodi a la, ou pral genyen efektivman e, bon, li rete tou kounye a pou pouvwa an plas la, otorite yo kounye a la, rasire lapolis la ke fò yo travay, fò fè travay yo, e ke nan nivo sa, tout, depi yo fè travay yo, pa gen okenn anyen k ap rive yo. Donk, kòmsi m ta di w, menm sitiyasyon ki fè ke kòmsi a nenpòt ki lè, pouvwa politik la gen dwa fè entèvansyon anndan lapolis la, vin kreye sitiyasyon enstabilite a, vin kreye tou, pa rikochè, li kreye sa n ap rele demotivasyon an. Men, m p ap nan kote teknik kesyon an jodi a, ki pou nou kote ke n ap gade remonte ensekirite a. Remonte ensekirite a, kòm mwen di talè a, fòk mesye òganize yo dabò alentèn. Alentèn, ou gen enpresyon, ou gen pèsepsyon de dezòganizasyon tou. Sa vle di ou gen pèsepsyon de kontwòl ki pa genyen sou inite oubyen prezans polis la nan lari a. Fòk gon jesyon pi rasyonèl pou ki fèt, epi kounye a fòk gen prezans pi pèmanan nan lari a, de fason pou evite ke bandi fè zak sa yo fè yè a, e m ap pwofite voye kondoleyans mwen bay kòmandan, bay direktè siyal FM nan, Mario Viau, e se domaj ke yon bagay rive nan yon sitiyasyon konsa, kote ke, bon, m kapab di se yon bagay gratwi ki rive finalman, yon jèn doktè, 32 zan, epi bon, ki rive l pase konsa. Donk, n ap voye kondoleyans nou bay fanmi yo, e Mwen di lòt yo bon kouraj tou nan sitiyasyon sa yo. E mwen m panse nan nivo sa, fòk gen de dispozisyon k pran kounye a, pou dispozisyon non sèlman se pa pou jodi a ki sa k rive jodi a, pou tout bagay kanpe, e kan tout bagay osi jan frèt pou lage lari a, fòk toujou kenbe yo. Twazyèmman, sa m ap di, fò Leta bay tèt li zouti sa. M t ap pale talè de sèvis ransèyman ki pa genyen. Sèvis ransèyman n ap pale la, mwen menm m pa konnen, m pa kwè se nan nivo lapolis. Mwen menm lè m te la, m te gen ransèyman pa mwen, te gen tout pakèt machann, e tout machann pi fò yo t ap pa t ap, se moun k ap chanje, moun k ap prèske se ajan enfòmatè pi fò m te gen ladan yo te ye. Men, ann pale pito de yon bagay kote ke Leta envesti l pou l kapab gen yon sèvis de ransèyman, li bay tèt li zouti pou l kapab prevni yon seri de bagay apati de ransèyman ke l ap fè. Li pa sèlman rive a lapolis, lapolis ap gen afè entèn pa li. Afè entèn pa lapolis la, li pa ka sifi pou l bay tout sekirite anndan peyi a. La a, fòk nou klè sou li kounye a, fòk nou fè yon apwòch de kesyon sekirite a. E chak fwa ke se konsa l poze, nou pral fè de repons ponktyèl pa rapò ak sitiyasyon ki rive, bagay ki rive yè a, n ap toujou gen menm pwoblèm sa yo. Fòk nou repanse afè ensekirite anndan peyi a, jan w te mansyone l la, ki fè ke kòmsi m gade w pa lage tout chay la sèlman sou do yon fòs sekirite ki rele lapolis oubyen lame oubyen jandamri, epòk ki te genyen lan. Donk, selon ou menm, kesyon sekirite a, li dwe panse oubyen repanse o pli wo nivo de Leta. Repanse o pli wo nivo. Ann pran egzanp kounye a la, sèl fòs ki genyen jodi a la pou ki bay sekirite, ou gen enpresyon lage tout bagay sou do l, tout bagay tonbe sou do l. E pandansetan tout bagay tonbe sou do l la, otorite politik yo tou pa ede. Yo pa ede nan ki sans? Jodi a m garanti w sa kounye a, w jwenn yon pakèt palmantè, w jwenn yon pakèt minis kounye a plen polisye avèk yo. E lari a pa gen polisye. Gon pwoblèm. W ap jwenn de nèg kounye a ki pwòch pouvwa, ki gen nèg k ap ba yo sekirite. Gon pwoblèm. Donk se sa pou n denonse. Lè kounye a yon senatè pran 5 polisye, l pran 6 polisye, l ap bay tèt li sekirite kounye a, e lari a. Donk, pa egzanp, ou gen inite k rele BIM nan. Lontan te konn wè bim, de twa bim nan chak kwen nan kafou nan lari. Men jodi a ou pa wè yo ankò poukisa? Paske tout nèg sa yo afekte a sèvis swa minis, swa dè ofisyèl nan gouvènman oubyen dè palmantè. Yo an detachman. Yo an detachman e sa pou n di. Detachman kounye a, nèg sa yo, y al dèyè yon malere paske nèg sa yo menm kounye a yo gen yon tretman espesyal, yo gen ti frè ke lòt nèg polisye yo pa jwenn. Donk se nòmal pou nèg la al dèyè ti frè a. Poukisa l fè l konsa kounye a? Paske Leta a tou pèmèt dezòd la fèt. Donk leta ankouraje koripsyon, leta ankouraje ensekirite a tou. Donk si kounye a inite lapolis yo ki la pou bay sekirite, ou pa men ou pa kite yo la pou fè sa pou yo fè a, donk se nòmal pou sa pou rive. Lè otorite politik la ap rele kounye a pou di banm 3 nèg la, banm 4 nèg la, oubyen banm udmo sa, oubyen banm simo, se a udmo, se a simo, se a bim, se avèk yo, se avèk moun sa pou yo santi yo alèz. Donk wap konprann kounye a, mantalite chèf kounye a ki nan nèg kap fè politik yo vin koz pwoblèm ensekirite a tou nan lari a. E se sa pou n poze kòm pwoblèm. Men, men, o kote de otorite politik yo, gen yon ansanm de moun tou nan sektè prive a, ki de gwo biznis, ki ap mande de polisye pou afekte dirèkteman nan biznis yo. Bon, talè m te di w te poze pwoblèm IPARE a. IPARE a, se pa pou IPARE nèg yo te la. E se mwen ki te ouvè komisarya sa a. Paulapalais.com. Mantalite chèf kounye a ki nan nèg k ap fè politik yo vin koz pwoblèm ensekirite a tou nan lari a. E se sa pou n poze kòm pwoblèm. E se sa Men, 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 o kote de otorite politik yo, gen yon ansanm de moun tou nan sektè prive a, ki de gwo biznis, ki ap mande de polisye pou afekte dirèkteman nan biznis yo. Bon, talè m te di w te poze pwoblèm IPARE a. IPARE a, se pa pou IPARE nèg yo te la. E se mwen ki te ouvè komisarya sa a. Se pou m te ka kounye a jisteman la, kontwole. Kounye a gen Duvivier k al kontwole kounye a sòti e Kafou Vensan an. E pi devan kounye a jwenn Larenesans. E pi devan ankò ap jwenn Kafou e komisarya ki nan Kafou Wout 9 la, wout nasyonal nimewo 1 an. Donk se yon bagay ki te yon lojik estratejik. Paske mwen m te vle fè yon kwa sou Site Solèy nan moman sa a. Mwen pran yon gwo komisarya nan mitan Site Solèy la, w ap wè m gen youn sou waf la, e w ap wè m gen youn deyò a. E m ta pral gen youn tou nan Kafou e Dèlma, anba Dèlma kote ou kwaze pou al boulva Salim nan. Donk se yon fason pou n te ka kontni nèg k ap fè move zak yo kounye a pou yo pa rantre nan twou yo. Donk se vin bouche twou a kounye a la, w ap ka sòti. Oubyen ou ka rantre, men ou poko ka sòti, ou pa ka rantre. Donk se sa l te ye, se lojik sa l te ye, se nan sans sa m te fè l. Bon kounye a, ou poze pwoblèm nan. Efektivman, te gen movèz pratik sa nan lapolis la, kote te gen responsab, mwen m te jwenn sa yon moman done, ki pran itilize dè eleman pou y ap bay plis plis ensekirite. E se sa, se tout sa pou n ki ankouraje kounye a pou n denonse. E fò n konnen yo, fò n viv yo pou ka konnen mye. Paske si kounye a la, efektif ki afekte deja pa anpil, li pa anpil polisye. E jodi a pi fò polisye yo kounye a la, y ap bay patikilye sekirite e lari a e lòt moun yo. Bon pwoblèm. Bon pwoblèm. Donk, kounye a la, pwoblèm nan kounye a, se kote, se kòmsi m ta di w presyon politik la trè souvan tou kounye a, ki vin redui, ki aniyile tout kapasite fòs sekirite a pou ta gen pou ta bay sekirite, pou ta bay sekirite nan lari a. Donk, sa a li menm fò n pale l. Donk, kounye a la, jodi a la, nou se Leta pou ki met tèt li chita kounye a, responsab lapolis yo al di, men pwoblèm yo, men mwen, men sa m prezante kòm envantè. Donk, fò nèg yo tou anndan lentèn tou, yo òganize yo de fason aske, gon ansanm de bagay ki pa fèt ankò, gon ansanm de pratik pou yo ti fason avèk yo. Mwen, m te konn lè m te la, te gen de nèg ki te konn ye de twa polisye avèk yo, ke VIP. Sa sa vle di? M pa gen pwoblèm pou m ba yo VIP sekirite kounye a, men fòk omwen kounye a la, moun nan ap ranpli yon fonksyon anndan Leta. Li pa ranpli fonksyon, men paske zanmi prezidan, e frè prezidan, oubyen kouzen, oubyen tonton, oubyen m pa konnen, fò l gen moun ansanm avèk li. Li gon pwoblèm. Fò l gen seksi avè l, ou lame avèk ou. Mwen m pa gen pwoblèm pou m bay ofisyèl yo sekirite non, men fò l rasyonèl. Fòk omwen kounye a pèmèt mwen tou kounye a tou. Mwen ka travay nan lari a pou m bay sekirite. N ap mande m sekirite pandan se tan tout moun k ap bay sekirite yo, fò nou pran yo nan men m. Fòk omwen m bay yo la. DG Andresol, ou ap pale de kesyon polisye k ap bay moun sa yo sekirite, des officiels, men tou, talè a Denel sot pale de panse pwoblèm sekirite a o pli wo nivo. Nou kapab rive nan yon moman, DG, pou n ap panse l o pli wo nivo, men si n pa kite chak grenn enstitisyon, pa egzanp lajistis, fè travay li, si polisye a fin arete yon moun, li bay lajistis li pou lajistis fè travay li, e ou pral jwenn menm moun sa yo ki nan pi wo nivo sa, yo pral vin di w sa se bandi pa m, sa se moun pa m, fò w lage l. La nou pral tounen nan yon sirk la kote a chak fwa w arete yon bandi, li pral libere e pral gen plis moun ki viktim, e ou pral jwenn menm tole a, se menm deklarasyon yo, se menm pale anpil la k ap fèt, a chak fwa gon moun ki viktim, tandike se paske nou pa kite enstitisyon yo fè travay yo kòmsadwa. M dakò avè w wi. M dakò avè w, e pou sa mwen menm mwen di w, fòk nou ranfòse afè sekirite anndan peyi a. Paske apwòch ke n ap fè de sekirite a tou, li pa bon non. Nou nan yon move direksyon. E minis la li pa enterese tou nan sans sa. Nou nan yon move direksyon. Nèg la, gou sa jodi a la. Ban m di w, ban m di w yon bagay ki byen senp. Ou genyen e fòs polis la jan l ye a jodi a la. Yon pwoblèm de kontwòl, yon pwoblèm dekipman, tout pwoblèm ou konnen ki gen ladan l. Nou chita chak 6 mwa, n ap ponn de klas, de pwomosyon ki gen 1500, 1600 moun, alòske kapasite akademi an li menm pou kont pa l, se 600 l kapab pran. Men pou mesye etranje yo ka di yo fè travay yo an yon misyon, yo bezwen ogmante efektif lapolis la kounye a, pou pa egzanp pou yo ka rive a 15 mil, 16 mil avan ke minis la ale. M pa gen pwoblèm pou sa. Men fòk omwen kounye a fòmasyon ke m ap bay polisye sa yo kounye a, fòk reponn a reyalite lakay mwen an. Oubyen tou, pandan ke mwen menm jodi a, m pa gen espas, m pa gen kapasite pou m resevwa, menm ke m resevwa 600, ebyen yo fòse m pou m pran presyon, pou m pran 1600 oubyen 1500 moun. Donk ki fòmasyon, kouman enstriksyon sa, fòmasyon sa, kouman l pral pase la devan tout moun, avèk tout moun sa yo? Li pa pase, li pa bakle. Donk nèg sa kounye a ki vin deyò a kòm polisye kounye a, l pral travay kounye a, madanm nan kounye a li pa pèfòman, li p ap ka pèfòman. Donk jodi a la, tout sa tou wi, fò nou repanse l. Fòk li chita kounye a pou moun yo chita kounye a pou di ok, sa pase. Men sa nou vle jodi a pou peyi nou an tèm de fòs de sekirite, e men ki planifikasyon ke nou fè tou a kou e a mwayen tèm, men kote nou vle rive. Se sa wi bagay. Donk jodi a la, efektivman jodi a moun nan pran, si kounye a la enstitisyon pa ka jwe wòl yo, chak tan politik ap fè entèvansyon, ou di mwen sa pou sa arete moun, epi lajistis ap lage, ou di mwen bon sa toujou genyen, sa se yon deba. Lè dosye yo pa rive, dosye yo pa bon, yo mal monte, y ap lage. Bon, se yon deba. E m tande chèf polis la ki fè yon deklarasyon kote l ke l di ke se domaj ke se bandi yo fin arete deja k lage. Donk w ap konprann tou kounye a tou, gon pakèt, gon pakèt e kouman, e sa n kapab rele anpil bagay ap fèt la nan nivo ki kote ke ou oblije ke kòmsi e dizon e w ap konfwonte de bagay de fason aske kounye a pou fè tout moun plezi, pou fè moun plezi, ou pa ka fè moun plezi. Lapolis la rete sa li ye a kòm enstitisyon, li gen yon wòl de sekirite sitwayèn ke li la pou l asire, rès nan sekirite peyi a pa egzanp, kounye a se Leta pou ki bay tèt li zouti pou l fè yo. Sekirite nasyonal peyi a, de kisa n ap pale? Bon, se yon bagay kounye a la, fòk li pran konsiderasyon, men sekirite nasyonal la, li pa depann de lapolis. La sécurité humaine, li pa sèlman depann de lapolis. Lapolis se yon antite li ye anndan chèn nan kounye a. Sa vle di li gen yon pati nan sekirite a ki ka responsab. Nan pwodiksyon sekirite a, menm gen yon pakèt antite pou ki patisipe ladan l. Donk, la an Dominikani, ou pa wè pakèt moun ki nan sekirite, ou pa wè pakèt enstitisyon kòm antite ki la k ap bay sekirite, ou rive sou fwontyè a, ou gentan sou kontwòl. Donk poukisa kòmsi ta di leta pa nou pa ka bay tèt li zouti a, a chak fwa n ap pale de sekirite, nou lage l sou grenn fòs e lapolis, lapolis pa travay pa l kounye a la, bon ansanm de la fè, men si lapolis lage 3 milyon polisye, yon grenn moun pa polis ap gen sekirite wi. Se o nivo sosyal, se o nivo politik, move desizyon ap pran, epi kounye a ki pral ensite kòmsi n ta di sa n ap rele e remonte ensekirite a. Donk se yon pwoblèm. Donk DG Andresol. Lapolis gen dwa fè tout sa l gen pou l fè kounye a epi ofon ensekirite a toujou rete. DG Andresol, etan done ke nou pa gen lame isit an Ayiti, donk lapolis la vin konstitiye bra ame gouvèneman ki an plas la. E bra ame gouvèneman. Donk, il est bruit depuis un certain temps gen yon espès de malèz antre gouvèneman nan pi wo nivo li e direksyon jeneral polis nasyonal la pou kesyon de politizasyon de enstitisyon an. Èske, selon ou menm ki fè eksperyans sa deja kòm DG PNH la, èske selon ou menm sa pa ta ka konstitiye youn nan koz ki ka pèmèt remonte spektakilè sa de ensekirite a, paske pa vrèman gon senbyoz antre 2 enstitisyon sa yo ki ta dwe mete yo an akò pou rezoud pwoblèm sekirite peyi a. Selon ou menm, èske se pa ta sa ki ta kapab koz yon monte ensekirite a? Bon, se pou di sa, talè m te pale de demotivasyon. Sa vle di sitiyasyon sa ki fè ke kòmsi ta di malèz sa, jisteman, li pral kreye demotivasyon, e se sa tou kounye a ki kreye yon enstabilite anndan lapolis la, sa m te di w talè a wi. A chak fwa, e pa egzanp, pouvwa politik la kounye a li vle swa enfliyanse yon desizyon oubyen enpoze de moun anndan enstitisyon lapolis la, ki se moun pa l ki panse li panse pral travay la pou li. Donk vwala ke kounye a la li pral kreye sitiyasyon sa a menm kote ke mesye ki la ki responsab yo kounye a, yo pa konn si y ap la demen, si yo p ap la demen. Donk li kreye kòmsi m ta di w, yo mete yon fèy blèk sou yo, jan m kapab di konsa. M kapab pale konsa. Donk se mòd bagay sa k pa fèt, sa vle di ke chak enstitisyon yo, fò yo jwe wòl yo, fòk moun k ap fè politik yo tou, fòk moun k ap fè politik yo tou kounye a tou kite enstitisyon yo fè travay yo. Donk gon defòmasyon lakay politisyen pa nou yo, depi nèg la rive, se li ki nan otorite politik yo ye, nan gwosè pou sou pouvwa a, li gen tandans kòmsi a afebli tout enstitisyon yo, e apati de la, li vin donk pwovoke sa yo rele blokaj, li vin pwovoke sa yo rele enstabilite, e li kreye demotivasyon tou. Donk, lè w al di ke se sa sèlman ki pwovoke ensekirite a, non, sa la m di byen klè la, m te di ke tou, gen pwoblèm sosyal sa yo, avèk tout sa w konnen, de lavi chè, e moun ap batay pou salè minimòm, sa yo ede tou nan bagay sa. Men mentnan pou n fini, Mario Andresol, kesyon ransèyman, m panse se youn nan bagay ki kapital pou fonksyonman lapolis la, pou sekirite nasyonal la tou, sekirite peyi a. Ke bagay sa toujou lese a dezire, yo menm pale de lajan ki disponib, bagay sa toujou mal itilize. Ou menm kòm DG PNH, kòman nou te jere kesyon ransèyman nan nivo lapolis la? Èske sa se yon bagay ki, èske nou rive fè l veritableman? Ban m di w, jan m ap di w, se donk, mwen, m kapab di, si ou pa gen konsyans, si m ta di w pa gen, antanke responsab, kòmsi m ta di w yon volonte efektivman pou, kòmsi pou fè enstitisyon ke w responsab la mache, se kòmsi m ta di w, se tout pou m se do. Tout pou m se do, kòmsi m ta di w bouch moun, sa vle di tout moun jwenn kòb ransèyman ye. Ou konprann? Donk, bon. Donk, lè w di yon afè tout moun jwenn, sa vle di kisa? Sa vle di si gon kòb ki disponib pou ransèyman kounye a, gen antite sa jwenn enpe, sa jwenn enpe, sa jwenn enpe, sa jwenn enpe. Epi lapolis jwenn ti pa l la kounye a, separe l nan nivo distrik, nan nivo kòmandman an kounye a pou nèg, pou kòmsi ta di w peye enfòmatè yo ki gen nan jiridiksyon yo. Sa rete la. Men, gwo kòb la, li pa al nan men lapolis. Sa al nan men gwo zozo, gwo zouzoun yo. Bon, mwen, m kapab di w, si m kapab, m ka pale, sa m te konn jwenn nan, li te minim, yo te vin desann li a Bon, te konn te gen atik, te konn ki gade Primati, te pran kontwòl tout bagay sa bò kote. Donk sa vle di, mwen menm se la m ap di, fò Leta mete li, fò l bay tèt li zouti pou kapab batay, kreye sèvis ransèyman, sèvis ransèyman. Se yon konsa pou sa, olye ke kounye a yo fè l, li nan sans konsa yo distribye l, pito yo chita, yo gade, epi yo fè sa nou rele. Alò, on ti kesyon teknik, kòmsi sèvis ransèyman nou isit, èske li pa gon kad legal, èske se yon enstitisyon ki egziste, pa egzanp, Ozetazini nou jwenn genyen. Yo kreye l. Non, non, se pwopozisyon se pwopozisyon la, e pwopozisyon la, wi. Y ap kreye l. Epi tou, y ap detèmine kouman pou fonksyone, e men ki, men pwoblèm nan se ke nou pa gon tandans kounye a, lapolitize l tou. Se sa k pwoblèm nan, wi. Kounye a, men menm jan pwoblèm lame a, pwoblèm lame a, e pa pou di se lame yo la genyen. Non, men se nèg k ap fè lame yo k tout bagay la. Gen moun ki vle fè lame a tout bagay la, paske, men moun sa yo gen pase. E lè yo gen pase konsa kounye a, ou pral gen tandans kounye la, repwodui sa k te konn fèt anvan. Ok. Se pa bon? Enben se menm bagay la. Lè ou pale de sèvis ransèyman kounye a la, pa bliye te gon sèvis ransèyman se politik ki te konn fè. Te gen LD, te gen tout pakèt bagay. Men jodi a la, depi ou pale de sa kounye a, gon branch nan sosyete a kounye a, gon ti jan retisan. Paske se volonte kòmsi a di w kounye a k pral anime bagay sa yo. Pou lè w pale l kounye a, w pale l o non de peyi. Non, men si nou ajite l nan espas de deba yo, sitou nan nivo medya yo, nan palman, kote n ap chita, nou vote de lwa, pa egzanp, Ozetazini gen CIA, tout moun konnen CIA se yon estrikti de ransèyman ameriken ki fonksyonèl, tout moun gen. Li gen yon kad legal. Li gen yon kad legal. Li gen yon kad legal. Wi, wi. Se pa sou de la polis pou l ye. Wi. An Risi gen KGB, donk tout moun konnen yo, y ap fonksyone, yo gen mwayen pou sa. Èske isit nou pa isit? Ou konprann? Sa vle di, fòk li mete nou mete l nan kad legal, nou kreye l sou bagay nasyonal pou li, l pa ka sèlman bagay ki nan antite lapolis la, lapolis ap gen moun, jan m di w la, lè gen ti konbe fèman tonbe, bay chak komisarya, chak responsab yo, epi kounye a ki a chanje de nan jiridiksyon pa l la, li gen enfòmatè, Se la pou se la li pral reyini kounye a pou l bay enfòmasyon. Donk sa se li, se sa se sa li ye, se pa pou di w se yon bagay ki sou do lapolis ye, li gon tandans pou tout bagay k ap pale sekirite e sou do lapolis ye, bon e leta li menm? Ki responsabilite l genyen? Jodi a tout bagay se refè pou nou refè yo wi, e Tonton. Menm nan nivo lapolis la tou, fò n ta kanpe. Fò n kanpe pou n di bon, kon sa k pase? Depi 22 zan, n ap fonksyone e men ki sa l toujou bay. Sa vle di w, premye pwomosyon, premye gouvènman, premye politik ki te pran chay polis la, li te gentan devan, li ba l move pli. Donk, jodi a la, men nou nan jesyon de lirjans. N ap jere ijans depi 95 lapolis la kreye a. Paske ijans ki te genyen odepa, fòk nou te ranpli rapidman e vakyòm la nou te kite a. Donk, nou ap jere, nou ap kouri dèyè bagay, nou pa janm ka chita pou n planifye, pou n antisipe. Fò n kanpe. Fò n sispann kounye a tou jodi a la, gon pwoblèm ki rive. Nou gon bidjè, pa egzanp, bidjè ane pase lapolis la. Se 5 milya 861 milyon goud e kèk li te ye wi. Ou konn konbyen ki bon pou ki nan bidjè sa ki ki bon pou fonksyonman? 5 milya 82 milyon. Donk sa vle di lapolis la pa menm gen kòb kounye a pou l kapab envesti, achte fè komisarya, achte machin, achte moto, pa kapab. Donk sa vle di fòk gen planifikasyon fèt. E sa yo te konn fèt, li vin gate kounye a apati de moman kounye a paske pa gen swivi k fèt nan yon seri de nivo. Olye ke nèg yo rive kontinye sa k te konn fèt yo, se deranje yo deranje. Peti men sa monte kounye a se entèl pou mete an plas entèl mwen. Ou mete sa pou mwen, pa tou chèf polis mwen pou mwen mete tèl pou tèl kote. Sa vle di. Donk pwoblèm. Bon pwoblèm, si yo fè se ti bagay ti koulout sa nou mete, entèl pa moun pa mwen, se prizan ki te met nèg sa m pa benefisye. Kòm se tou ki pwoblèm sa yo, enstitisyon yo pap ka fonksyone, e tout moun ap tou viktim menm jan. Epi pou kouman vini ankò, e se to. Pandan tout n ap mande tout moun sa, n ap mande, n ap bay ti bagay sa yo konsa kounye a pou eleman imen an li menm sa w ap fè avè l? Polisye a gen de bezwen. Non? Li bezwen, li pa ka peye kay. Ou konprann sa m di w la, li gen timoun l ap voye lekòl. L ap rete nan yon katye popilè kote ke lè gran machin, bandi ka touye l. Ou konprann sa m di w, li pa gen avantaj sosyo. Epi kounye a w al mande l pou l touye tèt li kounye a. Ou pral ogmante kò a pou li chak 1 an. Enben pandan w ogmante kò a kounye a vi a ogmante. Donk pwoblèm. Donk pwoblèm nan, sa vle di fò l rezoud alabaz. Eleman imen an li menm, li tèlman enpòtan paske li pral egzekite tout sa m bezwen yo. Donk sa ou konprann fò m konsidere l. Pandan ke n ap pale de sitiyasyon, n ap pale de enstitisyon, epi li menm eleman an li menm, bon la fè kounye a li pa menm, yon pakèt peyi yo pa menm satisfè. Donk kouman ou vle kounye a pou nèg la pa al mande l al bay detachman, epi kounye a l al jwenn li fon fòlòp, l al nan sektè prive a kounye a yo bay sekirite paske gon tretman anplis l ap jwenn. Se sa k pwoblèm nan wi. Nan sans sa tou kounye a k ankouraje koripsyon, e sa k ankouraje tou kounye a tou polisye enplike nan aktivite ilegal nan lapolis la. Donk sa vle di, gon ansanm de bagay pou konsidere, e sa fè m pale de repanse afè ensekirite peyi a, e repanse peyi a menm, paske peyi a gen pwoblèm. Tout sa k ap fèt la, la sipèfisyèl. Paske nou pa rezoud pwoblèm nan. Pa nou p ap rezoud. Nou rezoud pou kounye a, epi apre sa k ap pase. Nan 5 an oubyen nan 4 an, 3 an, ankò, ki pwoblèm nan? Donk jodi a, ki sa l ye? Minustah prale. E si minustah prale kounye a, fòk jodi ou bay tèt sekirite. Enben, ou pral di, ou ap bat sou, w ap di wi, bon, ou pa bay tèt sekirite kounye a. Sa w fè? Paske ou pa gen okenn, ou pa gen okenn planifikasyon fè, w ap bat sou. Donk, ok, bon, e kounye a, lidè tout kounye a, fò li evalye travay minustah fè tou, lapolis la. Wè, paralèlman, Mario Andresol, lapolis la depase pa lèzevènman, e pou kont li pa kapab garanti sekirite tout teritwa, paske fò n gen fòs ki dispoze a fè sa. Men, zanmi nou yo, ka Tonton Sam, yo di, lapolis la pou n ranfòse, nou poko nan bagay fè lame, non. Parèy John Kerry di, on lame san misyon, se on bagay dyab nèt, wi. Non, men, non, men, wi, li fè referans kounye a avèk fonksyònman nèg yo, donk, se sa, wi, e la, sa m ap di w la, wi. Se referans sa, wi, kounye a, li wè spèk, se menm bagay la k ap vini ankò. Paske moun k ap di, k ap pale de sa yo kounye a la, se moun ki pa katolik. Bon sans. Oubyen moun lòt, e a tò, a rezon, wi. Donk se nòmal kounye a li menm, se pèsepsyon sa li ye, men a la verite èske misye di kounye a li ka la pou l enpoze nou de sa pou n gen a sa pou n pa genyen? M pa kwè non. Donk se yon pwoblèm de moralite, yon pwoblèm de kredibilite. Moun k ap pale de sa yo pa kredib. Vwala, se yon pwoblèm de kredibilite k poze. E si kounye a la, ou pa nan mètdam, ou pa nan koken, m pa kwè l ap gen pwoblèm avèk sa. Se paske ou konnen ki bò ou ka rive demen si Dye vle ki fè konn di konn gen dizans lan. Se la ki pwoblèm nan. Donk jodi a la, mwen m panse jisteman, nou poze pwoblèm nan mal tou. Epi bon, si efektivman nou yon peyi souvren, fò n te ka, fò n gen dè lidè, dè responsab ki k ap reflechi pou demen. Ou konprann sa m di la? Epi tou aprè nesesite kounye a, poukisa n pa pati nan tèl direksyon, e pa nan tèl direksyon nou prale pito? Se pa rete kounye a, nou di wi fò nou tèl bagay, fò nou tèl bagay kounye a, bon e apre? Epi, ou wè ti konfò la, nan kontèks jodi a la, nan kontèks sa nou ye la jodi a la, kote ke kounye a la, gon pakèt bann jenn fi, jenn gason ki deyò a, yo bezwen djòb, pa vre? Epi kounye a, ou vini avèk de bagay, ou pa menm genyen baliz konsiderab pou pwoteje, sa w mete sou pye a, ou vini ak yon volay sa w gen la pou jere, epi ou pa vote wont. Pa gen pwoblèm pou sa. Men fòk kounye a, Alo, alo? Mwen menm, nou evalyasyon, e minis la pa t ka bay minis la nan pou lapolis la pa egzanp. Tout moun ki te pase la, pou sa ta gen bon pou yo di. Donk lè sa kounye a, nou ap wè, nou ap fè yon lespri kritik, hein. N ap di ok, bon, men sa nou gen kounye a, nou pa satisfè de sa kounye a, sa, sa, bon nou menm ann pran dispozisyon pou n avanse konsa. Fò pa gen moun ki vle avanse konsa. E m ap di w wi, se yon metye, wi, metye anpil. Trè enkyè an tèm de sekirite n ap pale jodi a la. Jodi a la, se domaj konsidan k rive a. Yon ti dam, gen jenn dam nan mouri a, yon anpil moun viktim konsa. E anpil viktim anonim tou, ke n pa konnen. Donk se pa pou di w, se pa pou di w de bagay ki fèt, bon jodi a se sa yo ki fèt ki gen moun pou nou konnen, men gen de bagay ki fèt kounye a m pa konnen. Mwen menm gen moun ki maten la k ap di m fè yon bagay pou nou non, paske tout kote nou ye a gen tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm wi, sa w ka fè pou nou? Bon mwen m pa ka fè anyen paske m pa gen anyen nan men m. M pa gen, se pa mwen ki responsabilite a. Men kanmenm m ka rele, m bay kèk konsèy. Men, Kon w vle kon w pa vle l, jodi a, nou pa chita sèlman kòmsi m ta di w pou n ap fè de repons ponktyèl a yon seri de bagay k ap pase. Nou pa bezwen e pa kosmetik pou n fè. Fò n planifye l. E pou n planifye l, sa mande pou nou fè yon kanpe. Kanpe! N ap kanpe, sa vle di w, bon, pa egzanp, o nivo enstitisyon kounye a n ap kanpe. Nou pa fèmen pou sitiyasyon non, men fòk nou gen kontwòl sa k ap pase anndan enstitisyon yo dabò. Fòk gen òganizasyon rasyonèl, yon jesyon rasyonèl de sa nou genyen, resous imèn, materyèl, epi pou n ka kòmanse. Men an atandan jodi a la, an atandan jodi a, fòk nou bay, fòk gon repons ki bay nan afè sekirite a, moun yo enkyè. Moun ap mouri konsa. Ou konprann? Donk se si mwen di w, lapolis pa bay yon repons ponktyèl, apre de twa jou kounye a bagay la kalme, epi p ap gen menm pwoblèm nan ankò. Epi sa jijòl, li pa bon. Vwala, mèsi anpil Mario Andresol. Dakò, se nou. Vwala, se te avèk nou Mario Andresol, ansyen DG PNH la, ansyen direktè. jeneral polis nasyonal Dayiti, ansyen kòmandan chèf, avèk nou t ap analize sitiyasyon an e li kwè ke mobilizasyon sa a, se pral yon repons ponktyèl ki pral bay, men aprè kèlke tan ankò, li pral retounen ankò e li plis swete ke gen de bagay estriktirèl ki poze, gen de efò ki fèt, gen de refòm menm ki fèt nan nivo enstitisyon yo pou pèmèt ke lapolis la li pi efikas e li di tou enkyetid ki genyen pou kesyon lòt fòs la, se paske de moun ki pi cho dèyè bagay sa, se de moun ki pa kredib, de moun ki pase yo trè louch e etranje yo e kominote entènasyonal la pa tèlman fè yo kredi. Donk, sa dwòl la, se ke nou menm isit an Ayiti, nou gen difikilte pou nou kanpe, pou nou di bagay yo jan yo ye a. Nou souvan ap maske laverite, alòske blan li menm ki un peu plus loin k ap obsève nou, A chak fwa ke nou gen de desizyon ki ap pran, yo prèske anvi di nou sispann fè ti tonton, paske jisteman, ou wè sa l di w, John Kelly n'a pas tort. An reyalite, li gade sikoloji ayisyèn nan, li wè kòman nou evolye. Li pa janm wè. Non, men li wè moun ki ap bezwen fè analiz, sa yo bezwen fè. Li pa janm wè nou fè de pwosè kote n ap kondane moun veritableman. Non, men ki nesesite n genyen pou n gen yon fòs ame? Kisa n pral bay veye la? Anyen! Men si tout va bien dans le pays, pa gen kenn pwoblèm, pa gen kenn difikilte. M pa konn si w konprann non. Paske nou menm ki fè pati de popilasyon an, n ap viv au jour le jour pwoblèm yo. Nou wè yo egziste. E gen de medya menm jan ak Radyo Zenith ki idantifye pwoblèm nan pou popilasyon an e ki mande responsab yo pou entèveni. Alòske responsab yo konn sa yo fè, yo ba w kòm lenpresyon ke se ou ki dyab la. Donk, vous ne faites que mentir, w ap bay pwoblèm, w ap di, anfèt, w ap mete pwoblèm kote ki sanblerè pa genyen. Ou konprann sa m di w lan, Nenel? Epi, blan k ap gade al di, men poukisa yo pran nou, nou menm, moun sa yo? Paske yo lèd, yo sal, yo pa gade tèt yo nan miwa pou yo wè eta yo, epi pou yo pote solisyon yo, non. Men, y ap pral pran pòz kòmsi fè moun ki ap obsève wè ke pa gen anyen nan peyi a vre ki merite, kòmsi pou nou pase men, pa gen de chanjman an pwofondè, jan w di l talè a, Denel, ki merite pou fèt, e sesi a tou lè nivo, e pa sèlman nan nivo PNH la, men se nan prèske tout kò sosyal la, pou ke nou fè de refòm pou montre veritableman volonte manifès ke nou genyen pou n soti nan eta ke nou ye jodi a. Mwen menm, Denel, nan entèvansyon DG a t ap fè a talè a, n ap pale la de Mario Andresol, ansyen DG PNH la, entèvansyon l lan, sa k t atire atansyon m ladan l, se kesyon politik la, politik la ki rantre nan tout sfè yo, politik la ki tout kote, nan nenpòt enstitisyon, nenpòt travay k ap fèt la, nenpòt inisyativ k ap mete sou pye a, w ap wè politik la antre ladan l. Se pou sa m te eseye gade a DG a, èske kesyon politik sa tou, li pa anpil fwa anpeche enstitisyon yo ki gen pou jwe wòl yo kòmsadwa, li anpeche yo jwe wòl yo. Pa egzanp, lapolis la, m te pran egzanp lan, ki fin fè yon arestasyon, li remèt moun nan bay lajistis, ou pral jwenn yon moun nan pi wo nivo a, oubyen yon moun ki gen non, yon moun ki gen pouvwa politik la, nou mete l dèyè l, pouvwa politik la, ki li menm pral di w sa se moun pa m. Se quelqu'un qui connaît quelqu'un qui me connaît, mwen menm mwen konn yon moun, mwen konn yon lòt moun, se tankou, se yon sfè li ye, se yon spaghetti li ye, chak moun konn yon moun, chak moun gon moun, men n ap tounen menm kote a, nan menm won an, se a menm bandi a, se a menm moun nan ki fin fè aksyon an, nou tout tounen otou de moun sa yo. Pa gen yon sanksyon ki fèt reyèlman. Pa gen yon sanksyon ki fèt. Pa egzanp, ou sot pran kesyon Jamayik la, sa k pase a, Galil yo jwenn nan se pou nou li ye pa bò isit. Men, menm sa tou, li ka bay pwoblèm wi. Menm ti tan sa, ti tan de gras sa ke yo ba nou nan grafik la, pèmèt mwen antre ladan l, li ka koze nou pwoblèm paske la y ap wè. M pral ba w yon bagay senp. Ou wè la Jamayik jwenn Galil ki pwopriyete lapolis. Alòske nou te konnen depi il y a de cela un an, un an et demi, te genyen yon kesyon de pran zam nan palè, Galil, ki te disponib. E te gen denonsyasyon ki te fèt nan sans sa. Vann. E m sonje, ansyen minis enteryè a, e, non, ansyen senatè a. Yanick. Annick François Joseph, la nan Annick koze li te di, gen anpil moun la ki gen Galil nan men yo, li pa mete pou pote y ap vin chèche l. Ou sonje? E avan l ale m ban n konbyen l antre deja. Avan l ale m ban n konbyen l antre. Lè l t ap fè deklarasyon sa yo, se yon moun ki t ap pale avèk yon fristrasyon. Wi, li di gen anpil Galil li konnen te pou palè lapolis, yo deplase. A, li mande pou yo ba yo delè, sinon yo pral chache yo, gen sanksyon. Jiskaprezan, Li pa la ale la, yo pa di konbyen yo antre nan sak biyè yo. W ap dakò avè m, menm denonsyasyon nou konn ap fè a, kesyon pou fè deklarasyon, pou pa rete nan stad deklarasyon, deklarasyon pou fè deklarasyon an, li pa dwe rete la sèlman. Fòk gen sanksyon ki pran, fòk gen moun ki pini. Nou konnen yo, nou idantifye. Talè, talè. Nèg yo sou blòf. Bon, m di w, m di w, Men nou idantifye, e sa m pral di w la. Se minis Annick ke nou gen Jòj, sanble Jòj rive jwenn DG a, nou gen Jòj. Wi, Denel, m te pral di w, Jòj, depi nou idantifye moun yo, nou idantifye kot materyèl yo ye. Pa egzanp, materyèl CNE yo, prezidan an pale sou yo, prezidan an di, yo idantifye, yo konn kèk kote ladan yo, konn ladan yo ki kote yo ye. Se menm jan pou depite, senatè, li mande yo pou yo ede l nan travay sa. Men si n idantifye yo, m panse gen sanksyon ka poze, wi. N ap pran materyèl yo, nou di 1, 2, 3, men nan kiyès yo te ye. Yo te mèt te nan men pitit mwen, yo te mèt te nan men vis prezidan, yo te mèt te nan men on minis, on premye minis, nan men nenpòt moun nan, ke l te nenpòt otorite a, n ap pini l nòmalman. Pa gen M pral pran yon senp egzanp avè nou. Nou sonje te gen yon eskandal ki te eklate sou prezidans Michel Joseph Martelly, premyè vèsyon Tèt Kale a. Kote genyen anpil polisye ke sou Mario Andresol yo te mete deyò nan lapolis la, moun ki te enplike nan de zak malonèt, èske nou pa t tande ke genyen nan yo ki retounen, ki retounen nan PNH la sou demand de nèg ki gen de akwentans politik? Donk, men ki kote peyi a prale finalman? Antouka, an nou pran yon ti poz, Kervens, yon ti poz mizik, n ap eseye fè kontak avèk Jòj pou n gen plis detay. Èske rankont lan deja kòmanse? N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ranfòse konviksyon otorite jamayikèn yo kòmkwa ke gen de gwo trafik dam k ap fèt ant Ayiti e la Jamayik. Mentnan, si n t ap fè sekirite vre, si n t ap fè peyi, enben, otomatikman otorite jamayikèn yo enfòme n de sa, enben, retrase zam nan. Paske pa gen anyen nan administrasyon piblik la, pa gen trasabilite. Retrase zam nan. Zam sa a, kilè lapolis la te fè akizisyon de li, kote l te ye, nan men kiyès li te ye, nan ki depo l te ye, e de tèl peryòd a tèl peryòd ke nou pa remake prezans li, enben, nou note sa, kiyès ki te an chaj de sekirize tèl espas, ki moun, nan men ki moun li te ye. Epi nou fè swivi a. Epi nou remote a moun nan ki ap vann zam lapolis yo. Epi nou mete l anba kòd. Alò, se sa ki si konplike. Men non, sa k pral pase? Ann di ke yo ta fè l. Epi, se yon bagay espageti, y ap wè se yon zanmi. A, misye se zanmi m, papa, misye ki nan machin la, ban m jis rale zòrèy misye, epi se fini. Gérard Latortue kòm premye minis te di sa. Li te di ke lè l fèk antre anndan peyi a, li te panse ke se yon peyi li pral dirije fasil. Men lè li kòmanse dirije peyi a kòm chèf de gouvèneman, pran konesans de yon ansanm de dosye, pran konesans de fonksyonman peyi a, li rann li kont ke se yon peyi ki engouvènab. Se yon peyi, se spageti bagay yo ye. Lè entèl fè yon zak, ou pral manyen l pou touche l pou di l ke atansyon la ou vyole lalwa, li dèyè do l gentan gon lòt nèg ki pi pwisan pase w nan l menm ki di atansyon, pa touche sitwayen sa. Se afè pa m li ye. Donk se yon bagay espageti. Se yon bagay espageti ke l ye. E se yon bagay espageti ke l ye. E la fèmen. Se yon bagay espageti ke l ye. Donk, li vin rann ke jere peyi a trè, trè, trè difisil. Konplike. Donk, se sa k fè genyen yon gwo efò pou nou fè. Yon gwo efò. M pa konn ki non n ap ba li, operasyon ke nou pral gen pou n fè a. Men pou mwen, se yon veritab sezaryèn ki pou fèt anndan peyi a, pou nou pèmèt veritableman nou dekole ak peyi sa a. E sezaryèn sa k pou fèt la, se nan nivo lajistis pou l fèt. Paske tout pwoblèm densekirite ou wè n gen la, se yon pwoblèm de lajistis li ye wi. Se yon pwoblèm de jistis ke l ye wi. Se paske pa gen lajistis. Se paske lajistis la li fèb. Li fèb. Ou gen yon jistis ki kontwole pa yon ti gwoup. Yo mete moun yo vle deyò e yo mete moun yo vle anndan. E yo fè l lè lide yo di yo. Ou gen jistis se li o pli ofran. O pli ofran. Gen de bagay. k ap pase nan sistèm jidisyè la la, san rann nou kont, se li menm ki vin, m ta ka di, rann sekirite peyi a bokou pli konplike wi. E pwoblèm lajistis la, li pa lye sèlman a kesyon arete bandi, lage bandi, non. Men gen yon ansanm de zak malonèt k ap fèt anndan peyi a. Lajistis la kosyone yo wi, lajistis la fè bokou wi. Pa egzanp, lè n konsidere kesyon tèren m t ap pale avè n dènyèman an. Yon nèg ki gen teren l prive nan yon zòn, gen plizyè moun k achte nan Adney Jackson prive. Epi yon patikilye li monte, ki fèt ke l gen pouvwa, li monte l di bagay leta l ye, l pran l. Nèg la pran lajistis. Bon refere k soti an favè l, e yo di refere sou refere nouvo, si pa gen apèl ki fèt, an dwa. On dwayen tribinal deside tou bòdwa l antre jijman refere ki te sot la, li soti pwòp jijman pa l pou l fè ke nèg la kontinye pran posesyon teren an, malgre teren pa pou li wi. Dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens la k ap fè sa wi. Donk, lè w wè se yon jistis k ap fonksyone konsa, e ou mèt fè rekou al tout kote, tout nèg yo di a se koneksyon, youn se zanmi lòt, pran dwayen, pran prezidan CSPJ, pran tout se zanmi, se spageti, youn zanmi lòt nan sistèm, e avoka yo youn zanmi lòt, youn konn lòt. Bon, gon bagay k ap pase la nan sistèm nan, petèt ke anpil moun pa pale de li, nou pa konprann. Ban m di nou yon bagay. Nou wè Youn nan fwa kote nèg la konn oblije rann jistis, se lè laprès pale de yon dosye. Enben, sa yo antann yo fè la, sitou nan nivo bawo a. Yon dosye ki devan lajistis, avoka pa gen dwa vin pale l devan nan mikwo laprès. Se nòt sa ke yo pran. Yo adopte sa. Kounye a, yon nèg w ap fè w abi nan jistis la, ou pa okenn kote ou ka vin pale. Avoka li menm li pè pou bawo a pran sanksyon kont li, pou pa l pale pou ou. Avoka pè e yo al pale pou ou. E poutan, dosye a, li ap trennen paske sistèm nan kontwole. Ok? Ok. Fò nou konprann sa m vle di a la. Donk, se yon jistis pou nou repanse. Pou nou repanse, pou n clean up, jan nou di a, pou n clean li. Lè n clean jistis la, n ap genyen yon meyè sekirite. E sa, fòk lapolis la tou. Mèsi. Gen moun ki voye non enspektè a ban mwen, e se enspektè Baga Saint-Cyr ke yo te touye nan rue de la Réunion an. Jiska prezan pa gen anyen ki fèt, pa gen anyen ki di sou lanmò Baga la, enspektè Baga la. Tout moun bliye l. Tout moun bliye l, se fini. Donk, sa vle di, lapolis la pa gen sèvis ransèyman vre? Kote lajan ki disponib pou sèvis ransèyman, kote li? Kote l? Paske pou yon frè dam rete yo asasinen l konsa, epi jiskaprezan pa gen limyè, malgre te gen kamera, te gen videyo, kòmsi moun sa yo ki te gen sou yo, yo gentan pran lafuit, e menm si yo te pran lafuit, se nan lòt peyi ke yo ale, m sèten aprè Ayiti, a mon avis, se peyi ki pi pa kontwole kesyon sekirite l. Lanse yon manda entènasyonal, gen Interpol. Nou janm tande bagay konsa fèt? Pa genyen. Pa genyen. Donk, gen kesyon pou n poze. Kisa k fè sa? Le Journal d'Haïti. Kisa k fè l? Sa k ap pase? 1, nou idantifye pa gen sèvis ransèyman. A. Videyo a t ap sikile sou entènèt la. Tout moun wè se yon egzekisyon a bout pòtan yo fè. Men jiskaprezan èske n janm tande lapolis anonse ke y arete endividi sa yo ki te touye enspektè sa? Nou tande sa? M poko janm tande, ah bon, petèt, wè m byen di m poko tande. Ah se si l fèt mwen m pa tande l oubyen m pa wè l. Èske n janm tande yo prezante nou Aye bò lakay. Èske n janm sa nèg yo fè samdi a wi polisye yo wi. Èske nou janm tande ke misye wi. Èske n janm tande ke yo pou arete moun yo, yo prezante nou bandi sa yo ki te touye polisye. M pa sonje ki jan polisye sa te rele, se yon enspektè m kwè misye ye, m pa sonje non li. Men sou moto, de nèg yo pase, yo tire, yo kouri desann, al monte yon lòt moto, kamera te filme li, tout moun wè. Tout moun wè imaj la. Donk, materyèl la, imaj yo disponib, lapolis ta kapab genyen mwayen, pa konnen, pou netwaye imaj, gade vizaj la pi byen. Men èske menm yon avi de rechèch, m pa tande yo lanse dèyè moun nan. Tande byen sa m ap di a wi. Videyo a disponib. Sa vle di pa gen mwayen teknoloji pou ki pèmèt ke yo fè yon zoom sou vizaj la, pou omwen gen yon avi de rechèch ki lanse nan tout medya, nan tout mi, pou y ap gad foto moun sa a, pou kèlkeswa yo wè l, pou yo pran l pou nou. Èske n janm tande sa ankò? Nou tande l pale? Non. Lankèt se pouswi e tout bagay fini. Enspektè a mouri, li mouri epi aprè. Avan yè la n tande, nou gad nan yon videyo, 3 jèn gason k ap vyole yon demwazèl. Bagay la fè anpil pale, gade palmantè pran bagay la yo awoyo, yo fè bri, lapolis, nou janm tande prezidan yo di n y arete youn nan mesye sa yo? Èske gen menm volonte sa k te genyen ba yon pran nan goumen pou te jwenn mesye yo, èske nou wè menm bagay la k gen la? Bon, men mesye yo bliye mesye sa yo te nan lanati. Mwen wè ti mesye sa yo kounye a la y ap trip, y ap, si pa y ap kontinye refè sa yo te fè a. Pa gen anyen. Nou tande yo anonse kèk bagay ankò, nou tande yo prezante nou yo, non. Paske nou pa gon sèvis ransèyman ki fyab. E sa sa vle di wi. E pa di m di yo pa gen volonte pou fè, pou arete moun yo non. E pa di m di ke lapolis sa sanble se pa sou arete moun ki fè aksyon yo non. Men antre nou, si gen volonte a, lapolis wi ki fè sa, pa genyen mwayen pou yo fè l. Paske kisa k ap pèmèt ke lapolis mennen operasyon pou arete de bandi, de nèg ki fè de zak malonèt? Ransèyman pou yo gen, enfòmasyon pou yo dispoze. Men pou yo gen enfòmasyon sa, fòk gen yon selil k ap travay sou sa. Fòk gen yon selil de ransèyman, fòk gen yon ekip ki pou enfòme an tan reyèl lotorite polis yo, men kèl kot, tèl kot bandi ye. Donk gen mwayen pou yo fè ankèt yo. Si m pa twonpe m, polis sa, enspektè pa prèske gen 1 an depi bagay sa te pase. 1 an, m sonje lè bagay sa pase, moun nan Rue de la Réunion te tèlman fristre, move, yo boule kawoutchou nan Rue de la Réunion. Epi aprè? Jiskaprezan, pa gen okenn swivi, pa gen anyen, m pa janm tande yo arete pèsonn nan kad afè sa. Yo pa janm rann li, si yo arete l, yo pa rann li piblik. Si yo arete moun ki fè sa, yo pa rann li piblik. Yo pa enfòme moun anyen de anyen. Donk, se yon ansanm de ka ke m pran avèk nou pou montre nou ke gon blòf nan kesyon sekirite a isit, donk pa bay tèt nou manti kòm sitwayen kòm kwa leta a li sousye de sekirite nou, leta a li ap aranje l pou li garanti sekirite nou pa bò isit. Fò nou bay tèt nou manti sa. Fò n pa bay tèt nou blòf sa paske lè n gade, lè n analize, lè n konsidere ansanm de fè sa yo, nou rann nou kont ke veritableman pa gen okenn dispozisyon vre. Leta a pa pran dispozisyon vre pou garanti sekirite sitwayen yo. Men poutan, y ap garanti sekirite moun, y ap garanti sekirite pa yo. Y ap garanti sekirite de VIP, sa vle di de pèsonaj enpòtan. Tankou les grands babines du secteur privé. Y ap sekirize les grandes entreprises ki merite sekirite, hein. Ki merite sekirite. Lapale.com. Men, la majorité de la population, il est laissé pour compte. On moun, on senp sitwayen, on jèn medsen de 32 ans ki ap sikile abò veyikil epi nèg parèt yo tire. Sa, l ap entèpele moun nan moman sa pase a. Y ap gen ti pwoblèm, y ap santi se fristran. Se dekourajan. Men aprè? nou pral tande menm fristrasyon sa a yo te pral ankò, kou gon lòt ki mouri menm jan. Men avan, si poko gon lòt moun, li ap rete byen, bagay la ap vin frèt. Tout bagay ap pase. Lè ou genyen yon peyi kote kesyon sekirite a, li pa garanti. E pa etone, e sa k bèl la, ou pa konnen e kisa ki lakoz de tanzantan genyen monte de ensekirite a. E gen anpil pawòl k ap pale. E gen sispisyon, m ta ka di de sispisyon lejitim pa rapò o kesyon minustah. E kòm Ayi, kòm sitwayen ou rekonèt ke kesyon sekirite a vre, li pa nan men nou, nou pa gen kontwòl li vre, nou pa gen kontwòl sekirite andedan peyi a. Le Journal d'Haïti. Pa egzanp, m ap tande, m ap li yon depèch yè, mwen wè ke lapolis jamayikèn, nan kad yon operasyon ke yo t ap mennen a Kingston, nan afwontman avèk 2 bandi, yo abat yon bandi ki te gen yon galil nan men l. E lè yo rekipere galil la, y al ansenye yo, galil la se pwopriyete Polis Nasyonal Dayiti. Ki Jamayik. E sa, li, paske tou bònman, kesyon sekirite a, e pa nou k kontwole l vre. Se yon ilizyon ke n ap bay tèt nou. E ke mafya nan lajistis la. Mafya kontwole jistis la. E jodi a, si w al nan sistèm jidisyè w ap fou, w ap jwenn gen de seri de jij ki plis sou negosye yon dosye ke le rann jistis wi. Paske lajan an li menm, li pa gen pwoblèm pou l fè l pa tou lè mwayen. Ou konprann? Donk, se, m ta ka di, jij sa yo, se de eleman ki konplis nan otodestriksyon aparèy jidisyè la. Ou konprann? M ka pran de egzanp, pou pran la Mame Elizian, pa egzanp. Ou konprann? Donk, se yon bagay ki trè grav pou nou pran trè o serye sa k ap rive la a, jodi a, anndan peyi a. Donk, pa sèlman, m ta ka di, m ta ka di, lage bagay la sou, m ta ka di, a, lapolis, epi ou pral wè, nan jou k ap vini, ou pral tande komisyon jistis nan Sena, ou pral tande yo pral konvoke direktè jeneral, konvoke CSPN, pou vin bay eksplikasyon, epi blòf demagoji. Blag wi. Men yo, pa gen anyen vre k pral fèt. Pa gen anyen k serye vre. Yo konnen sistèm nan kote l malad la. Yo konnen kote l pouri a. Yo konn kote pou y al touche a. Men se yon, yo sou blòf. Yon mafya. N ap tounen sou ti refleksyon, nou pral jwenn Jòj pou nou gen plis detay. E, alo Jòj. Alo Senton, alo Senton. Wi, wi Jòj, ki dènye nouvèl? Ebyen, dènye nouvèl nou genyen, aparaman, direksyon oubyen wo kòmandman pnh la sanble pran trè o serye dènye remonte fenomèn ensekirite yo, sitou nan depatman Lwès la. Genyen DG pnh la nan moman n ap pale la a ki poko rive nan biwo l, men enfòmasyon yo rapòte se nan CSPN li patisipe. Men sòti nan CSPN nan, DG pnh la deja genyen responsab diferan sou komisarya ak komisarya nan depatman Lwès la ki deja ap defile nan biwo direksyon jeneral la sou Petyonvil la. Deja nou remake genyen prezans kòdonatè depatmantal yo, komisè Carl Henry Boucher. Carl Henry Boucher, nou wè tou responsab DDO a, Alain Auguste, ki deja prezan, genyen plizyè responsab komisarya nou wè ki deja prezan, genyen komisè Leyogàn nan nou wè ki prezan, genyen komisè Kafou la nou wè ki prezan, genyen responsab Sen Jozèf, genyen responsab Mòn Kalvè, gen responsab Klisi ki la, gen responsab Fò Jak ki la, genyen tou responsab ki nan lòt jiridiksyon nan depatman Lwès la, tankou Gantye ki yo menm deja prezan nan lokal direksyon jeneral lapolis la. Donk, se enfòmasyon nou rive rekeyi nan men ansanm responsab sa yo ki pral patisipe nan rankont sa a ke yo konvoke yo. Donk, se wo kòmandman an ki konvoke yo, selon enfòmasyon an. E rankont lan, li ap gen youn nan pwen kapital yo, se dènye remoute zak ensekirite yo. Donk, tout jiridiksyon Lwès la, e responsab komisarya e sou-komisarya yo deja an majorite, deja reponn prezan nan nivo direksyon jeneral la pou vin patisipe nan kad yon rankont. E jan nou sot di talè a Senton, youn nan pwen kapital nan rankont sa a, e selon enfòmasyon nou ta jwenn, ta fè konnen se kesyon remoute ensekirite yo, sitou nan depatman Lwès la. Donk, tout responsab yo, yo menm nan depatman Lwès la, yo konvoke maten an la, nan nivo direksyon jeneral. Donk, sa vle di pral gen yon reyinyon de wo nivo la, ant tout responsab polis nan rejyon metwopolitèn nan avèk wo kòmandman an pou gade kijan yo pral eseye frennen kesyon ensekirite sa ki gen yon remonte la pandan dènye jou sa yo. Wi, se sa, se sa, Senton. E responsab yo, yo menm yo, yo pa sispann defile nan nivo direksyon jeneral la pou yo al pran plas nan espas ki amenaje. Men paralèlman, pa gen youn nan yo rive fè ti pale avèk yo menm off the record ki di w kisa ou panse de remonte ensekirite sa? Bon, e genyen ki gen de apwòch diferan, e genyen ki gen de apwòch diferan, genyen tou ki panse tou e dinamik ki te genyen nan nivo sekirite e pa rapò avèk ansyen DDO a, dinamik lan, e pou yo menm dinamik lan li koupe. E imedyatman dinamik lan koupe, e nouvo chèf la, li ap bezwen on tan de wodaj. Donk, pandan tan de wodaj la, pou yo menm, se sa k ta eksplike fè genyen remonte sa a ki genyen nan nivo ensekirite a. Men, gen ladan yo m pale avè yo ki di yo menm yo plis ke detèmine pou yo kapab konbat kesyon ensekirite a. Alò, lè Mike Justin te nan tèt DDO a, te genyen yon sòt de, m ta di, yon travay ki fèt, paske m te konn souvan wè nèg yo nan lari de tanzantan, te gen yon afè de karavàn menm, m kwè se Marie ki demare ak kesyon karavàn sa a, karavàn nan tout zòn yo, e m konn kwaze avè yo tout nan nwit. Donk, pa gen menm dinamik sa, e sa, yon ti kras, m ta ka di, demobilize lapolis la pa rapò avèk kesyon dispozisyon yo te konn pran. Donk, ou panse se dinamik sa yo pral reyaktive nan kad rankont sa? Bon, nou pa vle itilize mo demobilize a, men se pa menm dinamik lan ki genyen, paske lè w chanje yon responsab, ou mete yon lòt responsab, li mande yon tan de rodaj. Donk, pandan peryòd tan de rodaj sa, genyen de enpèfeksyon nan chèn de kòmandman. Ka gen ti fay. Ka gen ti fay nan chèn de kòmandman an. Donk, se analiz sèten ladan yo, men ki kwè ke reyinyon maten an, li ap gen anpil enpòtans e y ap kapab al pase lòd yo avèk lòt polisye ki nan komisarya oubyen sou komisarya, swivan sa ki sòti nan rankont lan. Men note byen moun k ap tande yo, direksyon jeneral la, selon enfòmasyon mwen jwenn nan, pran serye e maten an la genyen tout responsab jiridiksyon Lwès yo ki konvoke. Mwen wè responsab ti pòs ki nan Kafou Doya la ki prezan, tout responsab Gran Ravin nan ki li menm deja antre pou li al pran plas li, CP Leyogàn nan. Mwen wè tou komisè Kafou a, ansyen responsab CIMO a, Paul Mina, misye ki te la byen bonè ki deja pran plas li, e tan dot lòt responsab ke vizaj yo pa twò familye pou nou, men ki yo menm deja reponn prezan pou al patisipe nan rankont sila. Men note byen, DG PNH la, li poko rive paske enfòmasyon an rapòte li ta toujou ap patisipe nan CSPN. Le Journal d'Haïti. Yon lòt fwa, bonjou tout moun. Se avèk anpil plezi, anpil kè kontan, hein, nou rejwenn nou maten an pou nou kapab kontinye analize, fè ti kòmantè, reflechi sou sitiyasyon peyi a e gade ansanm ki solisyon n ka jwenn ansanm de pwoblèm k ap trakase bil sosyete ayisyèn nan, trakase bil peyi a. E jounen yè la sèlman, li soulve anpil enkyetid lakay popilasyon an. E gen anpil moun, gen moun ke m konnen ki di m ke yo te genyen pou t al fè kèk tranzaksyon labank, eben, lè yo tande de twa nouvèl ki vin jwenn yo nan yon seri de zòn nan rejyon metwopolitèn nan, yo just bay vag a kesyon tranzaksyon, yo pa al fè l ankò. Donk, yo pa ale paske yo te santi ke, oudimwens yo te gen kòm lenpresyon, ke bandi te pran kontwòl vil la e lapolis te parèt, m p ap di enpwisan non, men pa te an alèt veritableman pa rapò a sitiyasyon ki t ap devlope nan kèk zòn nan rejyon metwopolitèn nan. Donk, sa te enkyete anpil moun. Men se yon sitiyasyon tou ki dwe pouse anpil moun reflechi sou kesyon sekirite peyi a. E sa mwen menm li pouse m a poze yon kesyon, a mande kilè finalman n ap rive pran kontwòl sekirite peyi Dayiti finalman. Lè m di n ap la, m vle pale de nou menm, kilè n ap pran kontwòl sekirite a, kilè sekirite a se ap zafè pa nou li ye. Poukisa k fè m poze kesyon an konsa? Mwen raple m nan yon antrevi ke m t ap fè la avèk ansyen direktè jeneral lapolis la, Mario Andresol, ki te di ke ou kesyon sekirite, men kesyon ensekirite peyi Dayiti, se kòmkwa se yon entèriptè li ye. Gen de moun ki deside monte l lè yo vle, yo desann li lè yo vle. E, men malerezman, pa genyen okenn estrikti nan Leta a, ebyen, Leta a pa sifizamman estriktire pou anpeche moun sa yo ki genyen entèriptè sa nan men yo a, itilize l lè lide yo di yo, jan yo vle. Donk, kesyon sekirite yon peyi, li pa kapab, kòman m ta di sa, lèse a dezire konsa. Sekirite yon peyi se yon kesyon deta. E Luni talè a nan kòmansman emisyon an te abòde kesyon an, e m kwè ke anpil moun minimize sa a, men m kwè ke se yon kesyon ki merite apwofondi, ki merite genyen plis detay ki bay sou sa. E m sonje ansyen senatè Simon Dieuseul Desras te evoke kesyon sa tou, lè yo te di ke comment se fait-il à chaque fois nou nan yon peryòd kote MINUSTAH swa yo pral renouvle manda li, bon kounye a se kite l ap kite nèt, epi nou konstate gen yon pik, yon monte densekirite. Gen yon monte densekirite. Donk, kisa ki lakoz fè konsa e kisa ki dwe fèt? Men, nou rekonèt ke jodi a, lapolis la, li ap fè anpil efò, sitou wo kòmandman lapolis la jodi a, gen anpil efò y ap fè pou pèmèt ke lapolis la pi efikas. Men, genyen anpil kontrent. Paske gen anpil mankman nan kesyon mwayen pou lapolis la. Pa egzanp, si n pran nan zòn Petyonvil, Petyonvil, selon enfòmasyon m genyen, se inikman 3 veyikil yo genyen, e gen 2 ladan yo ki pa an eta, ki pa ka fonksyone ditou, ki an pàn. Donk, genyen se chofe l ap chofe. Donk, sa vle di, yo pa gen materyèl, yo pa menm gen yon moto nan Petyonvil. Sa vle di, komisarya Petyonvil, se a bout zong l ap travay. Alòske Petyonvil jodi a, m ta ka di, se bastyon ekonomi peyi a, si m ka di l konsa. Paske se la veritab, m ta di, de Dèlma, alò, Taba, Dèlma, Petyonvil, se 3 komin kote gen plis envestisman prive ki fèt ladan l. Oke? E si w al sou Taba, ou al pran zòn Dèlma, monte Petyonvil, donk se 3 vil ki genyen, m ta ka di, pi gwo chenn dantrepriz peyi a genyen. Oke? Men, jodi a, ou ka voye je w gade ki dispozitif de sekirite ki prè pou komin sa yo. Ki mwayen ke yo genyen? E gon pratik jodi a, e alò, se pa date de jodi a, depi kèlke tan, e olye genyen de plan de sekirite ki defini, ki planifye pou zòn nan, ou wè ke paralèlman, se pito de de twa polisye y ap afekte a de biznis byen espesifik. Oke? Pa egzanp, ou kapab wè la, yon biznis la, ou pase bò kote l la, sa pa etone w wè nenpòt twa, kat polisye kanpe devan l la. Oke, yo genyen yon bakòp bò kote. Ban m pran yon egzanp, m ap ban nou yon egzanp. Mwen, m ap gen yon m pral, m ap site. Sa defo sa m genyen. Pa egzanp, lè w pran zòn Kafou Dwouya la, ou desann, ou pral nan zòn Ipawen. Ipawen se yon gwo antrepriz. Dayè, se yon antrepriz k ap fè kontra de milyon de dola avèk, e se Ipawen. Se Ipawen oubyen Sogener? Ipawen, si m pa twonpe, Ipawen. De milyon de dola avèk Leta pou founi EDH kouran nan zòn Kafou Dwouya la, anba. Men gade sa nou wè ki fèt nan zòn sa pou wè. Se yon ti sou komisarya yo mete devan Ipawen a. M pa konn si nou wè sa, lè li pase anba n ap wè. Anlè nan tèt Dwouya la yo mete yon antèn nan kafou a, men devan Ipawen la, nan kloti Ipawen la yo rale yon bagay yo mete yon sou komisarya. Donk, sou komisarya sa li destine inikman a sekirize Ipawen. M pa konn si nou konprann sa m di a. E lè n al nan zòn nan, n ap wè, apa Ipawen nan espas sa a ki gen a sekirize veritableman, e Site Solèy jis anba lòt bò, kote moun yo abite a, e si w t al nan zòn Fouji, se adwat pou fè pou al lòt bò, men Kafou Dwouya la, se gen yon antèn nan kafou a kote sikilasyon an fèt la vrèman, se anfas Ipawen la gen yon sou komisarya. Sa se pou Ipawen. Men gen yon pakèt lòt antrepriz tou, si w al devan yo, w ap wè, gen de bakòp ki poste la a, ou konprann, ki nan zòn nan, e ki kanpe devan biznis yo an pèmanans. Anpil de tan polisye. E se sa ki te koz. Lè yo te pran inisyativ pou te deplase baz udmo a pou yo voye l nan Site Solèy, te gen anpil pale anpil, te gen joure paske udmo yo, yo konnen sa vle di kote yo te ye a. Sa vle di, kote yo te ye a, yo te konn genyen ti frè pèsonèl yo avèk de biznisman, de antrepriz pou garanti sekirite de biznis nan zòn sa a. Mwen menm, mwen konnen, pa egzanp, lè w pran yon komin tankou Kafou, yon nèg ki komisè Kafou, pa egzanp, m pale pou zòn ke m konnen, e sekirite, alò, li gen pou l chita oubyen pale, m byen di, chita pale, w a entèprete l, si w vle w ka ba l yon lòt konotasyon, wi, avèk anpil de nèg ki gen gwo biznis nan Kafou. Oke? E bagay la vin yon kesyon de sekirite prive. E m konnen ke wo kòmandman lapolis la, jodi a, DG PNH la, m konnen ke li okouran de kesyon sa yo. E m kwè ke genyen efò l ap fè pou eseye frennen l. Men se pa yon bagay ki fasil. Yon bagay ki fasil. Donk, se sa k fè mwen toujou di anpil moun ke lè w wè yon bon maten ou tande kon pi gon monte de sekirite, pa panse se yon bagay ki san dout fèt de manyè o aza. Mwen, nenpòt nèg ki espesyalis nan kesyon sekirite a va konprann sa m ap di a la. E gen de zak ki ap fèt de fason similtane nan plizyè zòn. Donk sa li merite pou kesyone. Pa egzanp, samdi a m ap gade yon atanta, yon atak teworis ki fèt London Bridge, sa vle di an Angletè, a Londres, sou pon sa ki rele London Bridge la, e ki trè koni, yon zòn touristik. E jis 3 zè, 4 è avan, otorite anglèz yo potko vle pale de teworis, yo te de preferans vle pale de ensidan. Poutan, se 3 atak ki fèt nan menm moman e tou lè 3 gen prèske menm objektif la, touye moun. Bay kout kouto, nèg la monte yon machin, li derape, l ap frape moun, pase sou tout moun ki jwenn nan tout zòn nan. Menm jan sa te fèt Ozetazini dènyèman, yon nèg ki monte yon machin, l al start epi kouri sou tout moun ki gen nan vil la, kouri, frape moun. Epi yo monte, yo di w ke moun yo desann, yo ponyade moun yo ki frape a machin nan ankò. Donk, se jis aprè, yo admèt ke se yon ak teworis lòske Eta Islamik la revandike ak la. Donk, se di, bagay yo fèt an menm tan, yo kèlke pa se yon bagay ki planifye. Donk, mwen menm, lè mwen wè nan peyi m, e vè 11 è m tande, a, gon yon dam la, yo tire l. A 1 è 30, m tande gon atak ki fèt kote yon lòt zanmi la. A 2 zè, m tande gon, ou konprann, m tande te gen yon atak ki fèt nan menm peryòd la tèl moman. Donk, mwen blije enkyè. M pa di se yon bagay teworis, non. Lwen de la, oke? M pa nan nivo sa. Nou pa nan nivo bagay teworis. Se pa sa m ye. M ap pale de yon, èske pa genyen yon bagay byen planifye k ap fèt la? Èske pa gen yon planifikasyon pa rapò a sa? E se sa k fè m ap mande ke lapolis la dwe pi vijilan, men tou, fòk yo mete an branl sèvis ransèyman yo. Paske mwen, m gen kòm lenpresyon nou pa gen sa yo rele sèvis ransèyman ditou andedan peyi a. Nou pa ansenye n ditou. Sekirite enteryè peyi a, li lese a dezire. Sa vle di, ansanm de otorite ki la, ki pou jere kesyon sekirite a, m gen enpresyon yo pa gen enfòmasyon a tan reyèl. E poutan, gen lajan ki la pou sa. Gen lajan ki la pou kesyon ransèyman. Donk, m pa ka konprann pou de, gen bagay ki rive epi se fini. Mwen m pral ba nou de twa egzanp la ke mwen menm gen bagay m oblije di tèt mwen, peyi sa a sanble yon peyi mafya. Se yon peyi mafya e on nèg fòk ou trè pridan. M pral pran yon egzanp senp avèk nou, n ap konprann sa m ap di a la. Mwen menm, m konprann mal. E mwen, m ap oze di se sèl Ayiti yon bagay konsa ap pase epi l ap pase jan w wè l pase a la. Pa gen anyen ankò aprè. Epi se fini, pa genyen okenn, m ta ka di swivi ki fèt, pa gen anyen. M pa konn si n sonje bagay sa a. Yon enspektè de polis nan ri de la Réunion an, bandi a moto touye. E tout moun wè videyo a.